Yo, yo. Listen, listen, listen well. TMBF level, Konki. This is business. Patron Pair representing. Sign online business. Online investment, you know. It's best, fast and secure. TMB higher level. Higher level. Patron Pay. Join Patron Pay. Join Patron Pay. Never stop building. Ok, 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 nou salye tout moun ki la aswè a. E èske nou wè mwen, Chanpyon 14, Louis Matom, Jean, anbasadè nou, Nouvo Dyaman, èske nou la, èske nou branche? Aktyèlman la nou a 388 moun nan Zoom nan la, èske nou tande m? Sa ka fèt, M, sa ka fèt. Oh, ok, ok, nou tande m, nou tande m. Nou la, Tom, nou la, nou la, nou la. Solid, solid. E, m wè nou amen 14 la, 14 èske w la, fè nou tande w non. 14 is the host, man. Hein? 14, 14 host, wi. Ok. Ya, sa k ap bay la, sa k gen la, sa k gen la Bon, menm? Nou anfòm, nou anfòm, solid, solid. Ok, nou a 388 so far. Èske ou wè Pastè Jean Frankel la? Jean, m konnen w la, si w ka unmute tèt ou, unmute tèt ou, m pa gen kontwòl la. Èske Jean, Siko, nou salye w, nèg pa nou salye w, m wè men leve, Siko. Oh, Siko, sa ka fèt, Siko. Siko, bòn ane. Tout fèt bòn ane, e bòn ane. E, èske w tcheke, èske w tcheke Jean deja? Ban m gade mwen kote Jean ye la. Mwen amen 14, m chache Jean. Bon, e tèlman dèfwa l sou Lataya, dèfwa l sou Jean. Ou pa konn ki non l genyen dèfwa. Ok, mwen Jean Frankel, m te bezwen Jean Frankel tou. Ah, ok, oh, m fè kwè Jean la. Ok, Pastè Jean Frankel, unmute tèt ou. Ok, Jean, ou ouvè. Well, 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 James. Pastè Jean Frankel, unmute tèt ou. All right, let's go, let's go. Mèsi, San pwoblèm, nou pral kòmanse kounye la, Pastè Jean Frankel, ou ka priye pou nou, pou nou kòmanse seyans la, se yon seyans espesyal n ap gen aswè a. Seigneur éternel notre Dieu, nou enbleman pwostène nan moman sa devan majeste divin ou. Nou di w mèsi pou jounen ou te akòde nou, yon jounen trè mouvmante e byen ranpli. Mèsi de ce que nou reyini ansanm nan moman sa. Nou prale diskite, prezante tout sa ki gen rapò an tèm renouvo ki kapab ede nou konprann mye kote nou ap evolye nan antrepriz sa a, kote nou va toujou anime de menm detèminasyon pou nou kapab avanse vè le pwogrè. Tout sa k va di e tout sa k va fèt, ou konnen feblès nou, ou konn limit nou, e menm petitès nou, Seyè. Vwala poukwa nou pa ka fè anyen san ou. Donk, nou solisite ke le Sentespri kapab oryante nou. Ensi, moman ke nou va pase, se va yon moman richman beni. Pour la gloire de ton nom, kòm nou priye o non de Jezi, notre divin Sauveur. Amen. Amen. Nou di Pastè Jean Frankel mèsi. Mesye dam, bonswa. Kòman nou ye? Fired up, pozitif. Jodi a se yon jou espesyal li ye. Ale Sten, ou mèt ale. Yes. Kòm anbasadè a di, gon moun ki gon aparèy ki ouvri bò kote l lan, mute pou nou silteplè. Kot Luma, Sten? M pa wè Luma non. M pa wè l, m chache l tou m pa wè l non. M pa konn si l ko monte. Non, m te wè 2 amèn 14, m panse l te youn petèt. Bon, lè m rantre a ou konnen depi w antre, w ap wè 2 amèn 14. Amwen ke w chanje non. Non, m chanje non an deja pa m. Ok. Bon, nou salye tout moun ankò, nou di nou byenvni nan Zoom pou aswè a. Dabitid, pou anpil nan nou ki nan Zoom sa a, nou pa konn gen Zoom nan lè sa a. Men anpil nan lidè yo, lè sa a se lè pa nou nou rankontre, nou menm lidè yo, pou nou kapab diskite antre nou epi planifye sa k pral fèt pou semèn nan epi pou semèn pwochèn. Se nan lè sa nou konn reyini. Alò nou menm ki la aprèmidi an, se yon Zoom de sikonstans, vi de sa k ap pase sou rezo sosyo yo, sa k ap pase nan Patreon la, alò se pou sa nou vini la. Alò n ap tou di moun yo tou, menm lè w pa konn wè nou priye nan Zoom konn fè global chak madi, dimanch yo, oubyen jedi, vandredi yo, nou toujou priye nou menm lè nou reyini an lidè, lè nou reyini lè lendi, se sa fè nou priye lè nou kòmanse la. Men pou aprèmidi an la, lefèt ke w vini la aprèmidi an nan Zoom sa ke nou envite w la pou vin tande la, se paske sa k ap pase la ou dwe konnen li. E jan nou toujou di l, nou se moun menm jan avèk ou, nan yon manb senp nan Patreon Pay menm jan avè w, tou senpleman, gen kèk enfòmasyon nou menm n al chèche yo. N al chèche yo, se pa nan konpayi n al chèche yo, men nou fè rechèch pou nou kapab wè ki sa k genyen, ki sa k gen, ki sa k koze tèl bagay. Men, Jean mute pou nou. Men se, ok, Tom jere, jere Jean mwen. Men, jan nou toujou di l lan, se responsablite pa nou chak ki nan Patreon Pay, manm ki deja la, manm ki pral rantre, se responsablite pa nou chak ki la. Tou senpleman nou pral pale apremidi an la, nou konnen gen anpil negativite ki genyen sou le teren, men n ap mande nou rete pozitif e nou pral pataje avèk tout sa ke nou menm nou konnen nou te jwenn. E Jean mute pou nou, e Tom jere Jean mwen. Non, m bon, m bon, m bon. Fini. Ok. Gon aparèy k ap repete, m pa konnen si se de aparèy konekte yo kèlke pa ki repete sa m di an. Dakò. E, ya, jan nou di an, anpil nan nou te gen chans pou nou te nan Zoom maten an, Zoom afriken yo toujou fè lè, lendi o vandredi a 10 è nan maten pou Eastern Time. Anpil nan nou te gen chans rantre ladan l a midi oubyen a 11 è lè l t ap fèt la, men anpil nan nou pa t ladan l tou. E se rezon sa menm ki fè nou reyini la apremidi an la, paske nou wè gwoup WhatsApp la, gwoup Telegram nan chaje avèk mesaj negatif, gen ki pozitif tou, men nou jije bon pou nou kapab fè yon Zoom la antre nou, pou nou kapab pale de sa k ap fèt la la, kisa k gen, e gen lidè k al fè lòt rechèch pou adisyone kisa k ap fèt la. So, se de sa nou pral pale apremidi an, n ap mande nou rete pozitif. Si yon moun ou gen yon ide negatif, retire l, nou konnen sa fè pati de èt imen an, men bòne l pou nou silteplè. Epi gen respè pou chak moun ki pral pale la, e si ou ta gen posiblite pou ta gen de mo, veye avèk sa ou pral di yo la. So, nou ap balanse la, m pa konnen Jean, kote ou vle m kòmanse? Ok. Deja nou te fè priyè, nou salye moun yo. Kòmanse nan tèt la. E kòman? Bon, se avèk mwen 14 di pou kòmanse, san pwoblèm. All right. Se avèk kwa? Avèk mwen li di pou kòmanse, san pwoblèm. Oh, ok. Non, li di mèt chen an, kenbe chen an nan tèt. Egzakteman, kòmanse nan tèt la, mesye. Mesye dam, bonswa, kòman nou ye? Aprèmidi an m kontan pou m avèk nou. Nou tout, depi maten, nou te gen yon jounen ki te trè mouvmante. Se la, sa fè pati de lavi. Sa fè pati tou de kapasite de lòm, kapasite imèn. Kòman ke w ka reflechi lè w anfas yon difikilte. Jodi a gen anpil moun ki rele m. M regrèt enfiniman dèske m pa t ka reponn youn. Paske m te lan anpil rechèch, anpil konferans kòl, anpil, anpil rankont, m pa t ka retounen kòl yo. Se youn nan rezon ki fè nou menm nou tout team leader yo, lidè yo ki la a, nou te pran desizyon pou n te kapab gentan a la dènyè minit fè yon konferans kòl pou kapab kalme lè nè pou di nou kijan sa ye. Mesye dam, ban m di nou yon bagay. Se trè enteresan. Mwen menm ansanm avèk nou, nou genyen menm dwa, menm devwa nan Petron Peyi. Gwoup sa, nou dakò nou mete nou ansanm, e se youn nan rezon ki fè lè n ap kòmanse Zoom nou yo, nou di 100 pousan ris, se mwen ki te vini ak sa wi, 100 pousan gen, 100 pousan responsablite. Johnny? Yeah. Silvouplè, Pastè Jean Frankel. Pastè Jean, Pastè Jean. Sèlman sa nou bezwen fè nou konnen, youn nan bagay ke nou remake, 100 pousan gen an nou kontan, tout nèg kontan, mezanmi. Wow, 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 wow. Sa e youn ladan lè twa wi. Men, lè nou pase pou 100 pousan, 100 pousan responsabilite a, anpil moun di konsa ke bon, well, bagay, se upline mwen, se bon isi, se bon lala. Men, kan m rive nan 100 pousan risk la, mezanmi o! Tout moun gaye. Mesye dam, nan lavi a gen sa yo rele check and balance. Pa gen pozitif san negatif. San pa sa, mesye dam, de pozitif pa rankontre. Jodi a pou sèlman yon ti bagay tou piti, epi nou shake like that, ah non, mesye dam. Nou vini apremidi a pou nou ba w bòn nouvèl la. Zanmi m, ban m di w, imen an jeneral, granmoun, yo pè chanjman. Lòm an jeneral, pa ayisyen an jeneral non, lòm pè sa yo rele w chanjman. Men, lavi an menm tan tou gen chanjman ladan l. Tande mwa fou ou saj, ke w te Ayiti, ke w te lan tout lòt peyi kote w ye a yo, e pa t la w te fèt. Lè w t ap kite peyi a, w te oblije aksepte pou w fè yon chanjman, right? Epi men chanjman an jodi a men kote l lage nou, ok. Jodi a nou tout nou ansanm, nou rasanble pou nou pale ansanm. Aprèmidi a nou pral di w kijan, kisa k pase anndan biznis ke nou tout nou konnen. Men yon bagay m ap di nou, zanmi m, nan responsabilite nou di w 100 pousan responsabilite a, Ou responsab pou chache enfòmasyon an yo, bòn enfòmasyon ou menm. Ou responsab pou aplike sistèm nan. Ou responsab pou vin nan Zoom yo. Ou responsab pou ale nan Zoom afriken yo tou. Ou responsab pou chache enfòmasyon pou grandi biznis ou. Ou pa sèlman responsab pou split negatif lè w wè bagay yo gen chanjman ladan yo, ou di woy, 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 sa k ap pase, sa k ap pase, sa k ap pase. Non. Ou responsab tou pou mete tèt ou sou de zèpòl ou pou di wait a minute, sa k ap pase la, ban m gade. Konpayi an depi yè dimanch, gen kèk chanjman ki t ap fèt ladan li. E se si, depi vè zòn midi yè, gen anpil moun ki te wè li, gen moun ki rele mwen, e gen moun ki t ap upgrade, ki t ap ajoute moun, te gen kèk ti bagay, nou di yo rete kalm, sistèm nan gen chanjman k ap fèt ladan li. Efektivman, Petron Pay pa t vle fèmen sistèm nan totalman pou sa pa t fè keyòs, an menm tan tou, yo te oblije paralize yon pati ladan l pou yo te kòmanse fè chanjman y ap fè. M pral, aprè la, nou pral gen 14 ki pral pale nou pati teknik lan. Men avèk sa kounye a la, li te kreye anpil pè, li te kreye anpil pwoblèm, men nou menm antanke lidè yo, nou te rete kalm epi nou t ap chache solisyon yo. Aswè a, nou vini pou nou pataje ansanm avèk ou kisa ki genyen, kisa k ap fèt. Petronpay jamè pi djanm, Petronpay ap vin pi fò, n ap pi kontan, n ap pi renmen nouvo sistèm nan, epi nou prale vè lavan pi plis. Pou sa, dezyèm pati a, nou genyen le jeneral Amen 14, zanmi nou, patnè nou, lidè nou, se li menm ki prale atake pati teknik lan pou nou. Zanmi m yo, avan tout bagay, n ap di nou gade kal ou, anpil moun t ap kriye anmwey, wi yo pa peye, yo peye kounye la, ki lòt bagay ankò w bezwen? Ok, lòt bagay la yo, gen chanjman k ap fèt, nou pral oblije aksepte chanjman yo, epi deal ansanm avèk yo. Pou sela zanmi m yo, pou nou kapab avanse pi byen, n ap mande 14, nou pa konnen si Lwima monte deja, paske li te gen kèk ti difikilte, e si l monte, n ap chèche li pou nou, si l poko monte tou, n ap mande 14 a ou menm kounye la, ou kab pati nan pati teknik lan. E m ap gade si m wè Charlson avan menm ke nou kòmanse pale. E mwen salye chanpyon. E mwen salye tout moun. M ap tcheke l ankò. M chache l m pa jwenn li non 14. M tcheke l la m pa jwenn li. Nou mèt ale, nou mèt ale m ap tcheke. M pa konnen si l antre sou menm rezo. Yeah, mwen la mesye, mwen la. Ah, ou pa ka fè n ap chache w konsa monchè. Ok. E si se pou sa m t ap chache w la. Non, m la, m t ap gon ti pwoblèm e m pa ka konekte sou machin nan. Wi, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou la. Ok, ou la, pa gen pwoblèm ankò, ou la. Ok, nou salye tout ekip lan e nou salye e tout fanmi e Petronpay lan. E depi yè, jan e Anti Lataya di an, nou te gen panik ansanm avèk e platfòm Petronpay lan. Donk gen moun ki t ap aktive baril, enskripsyon pa gen pwoblèm ditou, men moun k ap renouvle, gen moun lòske yo klike, pa egzanp, moun nan nan baril 500, l ap monte nan 1000, li sèlman klike sou baril 1000 lan, epi yo di l gentan gen ase bitcoin pou baril aktive, pandansetan l poko voye bitcoin sou li. Donk se te panikan, e an di pa t gen ki te ka fèt. Men an di ke nan dans la soirée, aprè menm ke nou te fin gen Zoom yè, prezantasyon BIC an, donk nou te rann kont ke an di pati sa te ranje. Byen ke pandan jounen an la jodi an, donk nou wè bagay yo retounen a zewo, an di ke pa gen bagay ki ka aktive. Men pwoblèm nan, li, an di, li vini a baz de refòm ke Petronpay li menm l ap fè nan platfòm nan. E donk, sot upgrade yon baril la, wi. Donk, an di tout bagay mache. An di Fred, Fred Kola, donk, e, pa mande nou kontwòl kamera, ok? Pa mande nou kontwòl kamera. Sinon, gen bagay ki ka rive. Ok. Nou di ke pwoblèm nan, nou te gade pandan jounen an, donk sa te konsa, men ou gade kòmanse gen chanjman k ap fèt. An di, men pou ki rezon Petronpay li menm pral. Byen ke nou pral jwenn yon pakèt pwen ki te pale nan rankont la ansanm avèk CEO ansanm avèk Stenberg, men ann bay rezon an ki pèmèt ke sa li menm li t ap pase nan sistèm Petronpay lan. Donk nou k ap remake, sa fè anviwon 2 ou 3 mwa. Sa fè anviwon 2 ou 3 mwa, donk nou te kwè, nou, anfèt, n ap viv de pwoblèm sa nan Petronpay. Pwoblèm lòske nou aktive baril, sa pran tan, donk fò n ap refresh de tanzantan, donk pou baril yo aktive. Men nou pa t gen lòt pwoblèm ansanm avèk pataj dè pwofi, donk lè nou fè retrè pa t gen pwoblèm. Donk lòt bagay ankò, Avan, nou te konn ap fè retrè nan Petronpay, e retrè yo te konn pase, donk, 30 minit, 45 minit, inè, donk, retrè yo disponib. Donk, ou vin wè yo pase 2 zè, 3 zè, donk, se lè sa, donk, ou wè retrè yo disponib. Pou ki rezon? Donk, non sèlman, se avèk, ann di ke, Ah, eskize. Ok, non sèlman, donk, nou jwenn, eskize. Ok, donk, te gen yon ti pwoblèm teknik, donk nou t ap rezoud sa. Ok, an nou di ke pwoblèm sa ki koze, donk an kesyon retrè pa ka fèt, non sèlman vin gen yon kantite moun k ap fè retrè nan sistèm nan, e anplis de sa, ann di lòt bagay ankò ki vini, e ann di e koze sa ankò, se volatilite Bitcoin nan. Donk, lòske ou konn tande n ap pale, n ap pale w de volatilite aktif sa ke petwòl peyi an ki se petwòl, men gen yon volatilite nan Bitcoin nan tou. Donk, ann imajine nou menm, ekip chanpyon an, nou genyen, ann di, 7 mwa nan Petronpey. Lòske nou antre, Petronpey te nan ba, ann di Bitcoin, li te ant 7000 a 9000 dola ameriken. Se nan pri sa yon grenn Bitcoin t ap vann. Donk, pandan 7 mwa, mesye, donk li pase de pri sa a 60 000 jiska 64 000 dola ameriken, donk se ekstraòdinè. E kisa k vin pase nan wikenn nan, ki nan wikenn sa la menm? Bitcoin nan te nan 64 000 dola ameriken, donk toudenkou Bitcoin nan desann jiska 55 000 dola ameriken. Kisa k pase nan ka sa? Gon pakèt retrè ki te fèt, donk y ap tann pou yo pase, men yo te fèt nan moman ke moun nan te fè retrè a, lè Bitcoin nan te nan 64 000 dola ameriken. Kounye a, lòske ann di pri an vin desann rive nan limit sa, volatilite an tèlman desann ba, sa vin kreye yon gwo pwoblèm pou Petronpey. Paske tout rès, ann di tout sa ke ou, anfèt, ou ta dwe pèdi, donk e nan kòb sa ke ou menm w ap fè retrè an, donk se konpayi an k ap mete l pou ou. Men nan ka sa, se pa sèl ou menm ki gen pwoblèm sa, se dè milye de moun ki gen pwoblèm sa nan Petronpey. Nan rezon sa, donk volatilite Bitcoin nan pèmèt ke konpayi an pran yon desizyon. Li di ke, donk yo pral ka peye retrè yo kounye a lè nou fè yo. Ann atandan, ok, n ap soulinye pou n di ke se pa yon desizyon ki la pou tout tan. Se ann atandan Bitcoin nan li menm li pran stabilite li, donk retrè yo y ap peye de premye jiska 15 nan chak mwa. Anfèt, premye epi 15. Se pa de premye, 2, 3, 4, 5, jiska 15 non. Se premye jou nan chak mwa epi 15 nan chak mwa, se lè sa retrè yo ap peye. Gon pakèt lòt desizyon ki pran, donk apwopo bagay Bitcoin sa, e gen refòm ki pral fèt nan platfòm nan ke nou pral konnen ansanm avèk ann di ekip lan la. Men ann di n ap di moun yo kalm, donk wi, rete trankil. Sèt, ann di tout desizyon sa yo y ap pran, se pou bòn, ann di, desizyon. Ann di se pou yon, ann di ke yon fiti, donk nan biznis lan k ap bon, k ap bon ni pou konpayi an, ni pou nou. Paske si nèg yo pa t pran, ann di rezolisyon sa pi bonè, ok, menm si li pran twò ta menm, si yo pa t pran desizyon sa pi bonè la, donk sa ta pral koz yon pwoblèm kounye a, ki anfèt ki te kapab mete biznis lan, donk, an defayans. Donk, e lòt bagay ke n ap anonse, e ann di tout desizyon sa yo k ap pran, se pa nan Petronpay sèlman yo pran, y ap pran nan yon pakèt lòt biznis an liy k ap evolye ansanm avèk kriptomonè. Donk, ke y ap mete, yo gen ki gon pakèt ki te gentan pran desizyon sa a, donk, e pou yo peye, donk, ann di 2 fwa pa, an 2 fwa pa mwa. Petronpay pa t bay posiblite sa, donk, men kounye a vin ansanm avèk li. Men tout sa yo, se bagay. Donk, ann di depi avan n ap gade règleman k ap fèt nan konpayi an, tou sa, donk, e pou evite gagòt. Men ansanm de bagay sa yo tou, se pou evite ke konpayi an li menm li toujou la. Li toujou la pou l ap fonksyone. Donk, e yon grenn bagay ke n ap di, yon moun ki gen yon 0.02 bitcoin, yon 0.03 bitcoin, ou menm ki gen yon grenn bitcoin, ou menm ki gen demi bitcoin, ou gen la, ou mèt atann pou fè richès ansanm avèk li, paske sa yo, son sòt, son, ann di son prevansyon k ap fèt, paske bitcoin nan, non, non, paske se, selon statistik, selon analiz k ap fèt lan, donk bitcoin nan la pou l ale, anfèt, 3 fwa la valè pri ke w wè l ye kounye a. Donk, si yon konpayi k ap evolye ansanm ak kripto pa mete règleman, pa mete ansanm de bagay sa yo nan biznis li pou l stab, donk ap gen gwo pwoblèm k ap koze ki ka pèmèt ke konpayi an li kraze. Tout sa yo k ap fèt se pou byen nou, se pou byen biznis lan. Donk, ann fè plas ansanm avèk ekip lan pou konnen ansanm de bagay ki pral fèt ansanm avèk, anfèt, nan back office Petronpay lan k ap itil nou, bagay ke nou wè ki koze pwoblèm lan kounye a, ki pral pote yon solisyon, ann di yon solisyon ekstraòdinè ansanm avèk nou, nou pral konnen yo ansanm avèk ekip la. Mèsi, mesye. Mèsi Jean Jean 14, mèsi pou enfòmasyon sa yo. Tom, m panse kòn ap nan moman la kounye la, di moun yo kisa k pase nan tèl peyi, nan yon peyi nan mond lan ki t ap evolye nan Bitcoin, kisa k pase, kisa sa afekte lòt konpayi k ap deal avèk kriptomonè oubyen cryptocurrency, an palan de Bitcoin ki vin afekte nou menm tou, e kisa k ap fèt, kisa k koze sa, Tom? Tom, si w la? Wi, m la, m la Sten. M salye w Sten, m ap salye tout moun ki nan Zoom espesyal sa a pou jodi lendi a, abityèlman ke nou pa genyen. Donk, se nòmal antanke lidè, lè gen, an nou di, kèlkeswa sa genyen an, nou dwe pataje l avèk ekip nou. Donk, an nou di ke youn nan rezon ki fè ke Bitcoin an, m te kapab di w li pèdi, dizon, prèske 10 pousan de valè l, youn nan rezon yo se ke ou gen la Turquie, ou gen la Turquie ki, an nou di ki vrèman konn fè anpil tranzaksyon o nivo de Bitcoin e les altcoins. Donk, gouvènman an vin pran yon dekrè kote ke l deklare ke li entèdi tout tranzaksyon kripto jiska la nouvèl òd. Sètadi pa gen ni Bitcoin, ni lòt coin yo ki kapab fè tranzaksyon, an nou di nan peyi la Turquie. Otomatikman desizyon sa pran, Bitcoin an li kòmanse kase, paske Bitcoin jan l fonksyone, depi gon bòn nouvèl pou li, ou wè l pran la valè, men depi gon movèz nouvèl, donk li kase, an nou di nan valè ke l te genyen. Donk sa se youn nan rezon ki fè ke an nou di Bitcoin an li pou wikenn nan la li te ekstrèmeman volatil. Donk, lòt pwoblèm ankò ki genyen, se ke se moun ki nan Petronpay, ebyen, ki, an nou di, m pa konn si se enkyetid, omwens, si se Petronpay yo pa fè konfyans, ebyen, ki ap fè retrè 25 dola tou lè jou. Donk, ki sa k vin rive nan ka sa? Lè w fè yon retrè 25 dola, wè, an nou di, Petronpay chaje 10 pousan pou retrè a. Lè blockchain nan, li menm li ogmante frè l la, si frè sa li depase 10 pousan ke wè Petronpay chaje w la, diferans lan, se Petronpay ki mete l. Men sa nou menm, le commun des mortels, nou pa konnen l. Donk sa vle di ke konpayi a li menm, an nou di, moun 25 dola yo, konpayi a peye plis frè pou yo ke moun k ap retire 1000, 2000, ensi de swit, an nou di nan konpayi a. Donk, konpayi a li menm, fòk li pran yon desizyon avèk sa, li pa ka rele chak moun nèg a do pou l di, vwala, men sa k pral fèt. Donk, li oblije pran yon desizyon, an nou di, ki ap bon pou konpayi a, e answit ki ap bon, an nou di, a lon tèm, menm pou ou menm, ou wè ki gen dwa pa kontan avèk desizyon sa a, an nou di ke konpayi a li pran, an nou di prezantman la. Donk, sa vle di ke kòm nou di ke nou pa bezwen gen panik, men an nou di gen anpil, an nou di depi yè dimanch lan, kòm Jim di, depi ant midi e inè, gen yon mentnans ki kòmanse. Donk, sistèm nan prezantman, li pa fonksyone a 100 pousan, li fonksyone a 75 pousan, paske Petronpay pa janm vle kanpe, an nou di, konpayi a a 100 pousan pou l ta fè mentnans. Men an jeneral, lè w ap fè mentnans, ou sipoze omwen fè yon arè pandan yon dezèdtan okonplè pou fè mentnans. Men konpayi a tèlman, m te ka di w, li kè, li sansib, an nou di, pou imaj li, si l kanpe, an nou di, pou yon nonm dè, moun pral fè foto paj sa montre, e konpayi a, li pa nan biznis non, tout bagay fini. Donk, pou anpeche sa, konpayi a, pandan ou wè n ap fonksyone avè l la, pandan n ap fonksyone sou li, fè tout sa genyen, li an mòd de mentnans. Donk, prezantman la, li fonksyone a 75 pousan, paske li an mentnans. Jiska jodi a la, an nou di mentnans lan, li pa ko tèmine. Si nou gade byen n ap wè, menm, an nou di daily bonus pou jodi a, yo pa t ko peye l. An nou di si sanse aprè midi a la, daily bonus lan li peye, paske an nou di mentnans lan kòmanse vrèman an pwogrè. Men jiska prezan, mentnans lan li poko fini. Gen lòt chanjman n ap wè k ap fèt nan back office la. Alò mwen menm m ap jis, an nou di n ap fè yo pa za pa, m ap kite rès yo, se Stenbeck k ap vin avè yo, ensi de swit, n ap vin avèk lòt enfòmasyon. Back to you, Sten. Thomson, Thomson, e yonn nan bagay, byen ke nou ta fè pati teknik lan, yonn nan bagay ke m ap ajoute ankò, ki koze an di volatilite Bitcoin nan, donk apa de entèdiksyon ke yo mete ansanm avèk, an di, apa de entèdiksyon ke yo mete ansanm avèk peyi la Turquie, pou yo pa opere ansanm avèk kripto, e yon lòt gwo baf, an di ki pase ankò nan mache, nan stock market lan, donk se sòti Coinbase andedan, an di stock market lan, donk ki kreye sa ankò. Ok, se sa ke nou t ap ajoute. Mwen kontinye. Wi, sa, wi, bon, kòm ou di, Katos, se nou k ap fè pati teknik lan. E an nou di ke nou mèt tann lè mentnans lan, an nou di fini. Donk, nou genyen anpil lòt chanjman ke ki pral fèt, an nou di nan back office Petronpay la. Pa egzanp, gen fòt posibilite pou yo vini avèk kesyon lefèt ke an nou di se 2 fwa pa mwa nou ap kapab, an nou di fè retrè, ebyen, yo pral, yo, se posib, ban m mete l o kondisyonèl pito, pou yo vini avèk kesyon pèman entèn nan. Sela vle di ke si kont ou vin rive, an nou di a 300 pousan, si w te gen lajan an sou li, si konpayi ap travay nan sa pou l retire kesyon ke kont lan bloke a malgre w gen lajan ladan, konpayi ap travay pou l wè, pou l kapab pèmèt si kont ou bloke, lajan ou genyen deja pou pa al nan tann, an nou di le premye oubyen le 15, w ap kapab renouvle baril ou avè l. Donk sa y ap travay sou li. Answit, si w gen lajan ki nan back office ou, kijan w kapab fè sa ki rele transfè entèn pou aktive yon lòt baril an nou di nan ekip ou, tout sa yo y ap, konpayi a ap travay avè w, l ap fè sa ki rele renovasyon an nou di nan sistèm li an. Donk, sa pran yon bon ti tan, m te kapab di w, pou yo fini avèk mentnans lan. Answit, si w pran le premye, an nou di yo pa, an nou di an pran pwochen retrè k ap genyen an sa ap le, dizon le premye me. Donk, lè w pral genyen tout moun nèt ki pral fè retrè le premye me, donk konpayi a depi kounye a, l ap agrandi kapasite retrè l la pou ke tout moun kapab pase le premye me. Donk sa vle di ke si nou wè kòmsi sistèm nan poko tounen a 100 pousan, nou pa bezwen enkyete nou. Donk bay yon ti tan, y ap agrandi sèvè a, an nou di ap kantite moun k ap rantre pa jou, plis kantite retrè k pral genyen le premye me. Donk sa vle di ke mande tout moun pa byen panike, tout bagay ap fonksyone. Back to you Stanley. Mèsi Tom, mèsi pou enfòmasyon sa yo. E nou pral pase avè w Louima, jis avan nou pase avèk chanpyon Louima. E nap di moun yo ke nou wè zoom nan rive nan 1000 moun. E nou konnen Facebook la li live. Si moun yo ta ekri w, si w te envite yon moun, moun nan ekri w li di w li pa ka antre paske zoom nan rive nan maksimòm li. Jis di moun nan ale nan Facebook, 14 ou ka pataje kòman pou yo antre a, men 14 ou di mwens. Oubyen si w ka lage link Facebook la nan chat lan, lage li. Mwen lage l nan chat la la. Ok, 14 ap lage link Facebook la nan chat la. Jis pran l voye l bay, si w ta gen yon moun ki ekri w di l pa ka rantre, paske nou rive nan maksimòm 1000 moun. So pataje avèk moun nan, di moun nan rantre vin tande enfòmasyon sa pou l ka jwenn li de menm jan avè w de bòn sous. Ok, chanpyon Lima, si w prè pataje avèk nou kisa w gen a pataje avèk moun yo la pou aprèmidi an. Chanpyon Lima. Yeah, ok. Nou salye tout moun. Nou byen kontan nou rejwenn nou de yon manyè inatandi. Se yon rankont de sikonstans ke nou fè ansanm avè w antanke moun k ap lid. Lè yon bagay pase, nou dwe chita, menm jan lè sa t ap byen pase, nou tout te ansanm. Men si vin gen yon ti pwoblèm kounye a la, nou tout nèt, nou dwe chita pou nou wè kisa n kapab fè ansanm. E nou mèt tèt frèt, poze sann nou, konprann, m panse ke nou tout moun k ap fè biznis, nou se tout moun kote mantal nou prè pou yon seri de bagay lè nou tande nouvèl sa yo malgre te gen yon pakèt panik nan ti pwoblèm ki te poze maten an, yon pakèt moun ap pede rele m agoch adwat, Lima sa k pase, ok, nou konprann fristrasyon nou men nou te al twò lwen, nou te twò egzajere, konprann nou te yon ti jan gen twòp perèz lakay nou, paske nou se moun ki aple pou fè siksè, men pandansetan yon ti senp nouvèl kòmanse brendeng may nou, oh non. N ap mande lè nou jwenn, e n ap toujou jwenn sa yo nan vi a. Ok, men pou lè yo vini, nou pa gen dwa kòmsi ap vle fou pou sa. Kote gen moun ki di, yo pa manje depi maten. Ou konprann? Gen moun ki di depi maten, yo pa manje, ki sa ki di nan travay, yo pa ka travay, yo strese. Oh non. M konprann nou gen kòb nou nan biznis sa, m konprann sa. Men tou, mantal la, mindset, non, nou dwe mete sa prè. E m panse, sa sèvi nou yon leson tou, nou menm k ap fè biznis, pou n konnen kisa n ap fè, pou n konnen, m te toujou di nou sa timoun pa al nan jandam. Lè m konn di nou timoun pa al nan jandam, tout sa rantre ladan l. Ok? Men lè bagay la t ap byen pase, tout nou, tout kè moun te kontan, nou te alèz, nou te anfòm, bon bagay, Petron Pay, never stop building. Jodi a la m ap gade Afriken yo k ap fè zoom, waw, yo vrèman konfyan wi. Yo alèz menn nan sa y ap fè a. M ap gade yo mentnan, yo alèz wi. Yes. Pou kòmsi yo gon fyète nan sa y ap di a. Y ap di w never stop building. W ap tande patnè ki t ap, e m bliye non misye, patnè ki t ap pran kesyon nan men moun yo. Misye reponn tout kesyon kalmeman, trankil. Li reponn tout kesyon avèk yon fèmte. Lè moun ap poze kesyon pou Bonis jodi a, li di wi li pral tonbe, aprè midi a yo wè yo lage l vre. Mezanmi nou nan bon, nou nan bon sistèm. Se pa tout sistèm ou jwenn kote ou jwenn yon kominote e k ap kominike avèk manm administratif la. Ou kote ou konn wè bagay sa a? Annik ou jis monte sou entènèt, moun voye yon link ba ou, annik ou jis antre, epi sa w tande bagay sa yo, lè a fèmen ou pa konn ki lè yo ale. Men non, ou jwenn yon kominote, ou jwenn de lidè, yon pakèt ap antre an kominikasyon, sa k ap pase, y ap pote enfòmasyon ba nou. Nou ka kalme nou. Se si nou ta, nou te kapab wè, lè 15 lan, lè premye a rive, sa yo di y ap fè a, yo pa fè l. Se lè sa nou ka voye pye. Men mezanmi, se yon nouvèl ke yo ba nou. Ou konprann? Men nou poko menm tann lè a rive, nou voye pye twò bonè. Fò nou kalme lespri nou, fòk nou dispoze nou, e pou nou kapab fè bagay yo. E nou tout la a, nou konnen kisa k Bitcoin nan trè byen. Ou konprann, se yon aktif ki vrèman volatil. Chèf 14 te deja di tout sa l te kapab di de li. Thompson, mwen m pa gen twòp bagay ki kapab di de sa. E menm bagay la m ta pral di, Jean-Claude te gentan pale de li. Paske konpayi a li menm, li gen yon pakèt defisi l ap fè. Depi Bitcoin nan desann, se konpayi a k fè defisi. Konprann se li k ap fè defisi a pou li. Men li menm, si yo wè yo ka evite defisi sa, si pi devan yo pral fè twòp defisi, e defisi yo pral fè ka pèmèt ke sistèm nan shutdown nan, yo dwa pa ka gen ase kòb pou y al kontinye peye nou. Men yo pran de desizyon. Gen de biznis online ki te gentan pran desizyon sa deja. M p ap site non yo la, m sa n ap pale, ki pran desizyon deja pou yo peye chak premye, chak 15. An rezon de tout sa yo. Konprann? M panse ke nou mèt kalme nou e gen aranjman k ap fèt andedan sistèm nan vrèman, y ap travay ladan l e n ap santi y ap travay ladan l. E epi tou sa m renmen nan sistèm nan, depi l oke tou, nou tout santi l oke. Sa vle di ke nou ka pran konfyans jiskaprezan, jiska prèv di kontrè, pou nou avanse. Konprann? Mezanmi mete plis konfyans nan nou. E nou yon ti jan manke lafwa tou, paske nou bay tèt nou pwoblèm. Mwen maten lè m leve m ale m fè retrè m pa ka fè retrè, m wè mesaj la, m di a bon, si konpayi a vin avè l, li gon rezon ke l vin avè l, m pa bay tèt mwen pwoblèm, èske m pa gen kòb anndan l? Wi m se yon envestisè menm jan avèk nou nan konpayi a. Ok m gen plizyè baril tou, m gen kòb mwen anndan l, m envesti anpil kòb ladan l. Men m pa oblije kite ap met bagay negatif nan lespri m non. Tout rèv m te gen ak Petronpay, m toujou met yo toujou la. E a Petronpay, m ap reyalize tout nèt. Paske nou nan yon bon konpayi. Pa gen anyen ki fyab a 100 pou 100. Men la nou gen yon kredibilite ke n ka fè konpayi a. Paske nou gen 7 mwa n ap fè sa. Se pa yon bagay nou konn jwenn fasil non. Fè 7 mwa, mwen menm se pou la premyè fwa mwen jwenn 7, mwen fè 7 mwa anndan konpayi k ap fonksyone konsa. Jamè. Sa m pase yo, yo fè yon 3 mwa, 4 mwa, chache yo pa yo. Yo fè yon 2 mwa, dèfwa menm semèn yo pa fè. E lè yo ale, yo pa menm di w orevwa menm. Annik ou rete w pa wè yo. Men a Petronpay, se yon lòt bagay, kalme nou. E se sa ke m t ap di nou, m pa gen plis ke m t ap pataje ansanm avèk nou. Never stop building, kalme nou ti, m ap di timoun, eskize m, kalme nou moun mwen yo, kalme nou, mete ti, met bwè ti dlo, w konprann, met ti kalma nan nou, m panse ke bagay yo, yo tout pwale nòmal. E lè sa nou tout ap kontan. Ban m di nou yon bagay. Ann di pa egzanp konpayi a pran desizyon sa l pran la, ou wè w fè dezan, twazan nan Petronpay. Lè w fè twazan, a, nou tout pral kontan. Sa k fè, sa k fè ke w pral kontan, se desizyon n pran jodi a ki deranje w. Kounye a la, si n pa t pran desizyon sa a la, epi l te tou kite bagay ap mache konsa, ebyen yon bon maten, sistèm nan shutdown nan men yo, w ap chache w pa wè yo ale. Se lè sa w ta pral son mal. M konnen lè chanjman ap pote l ap deranje kanmenm. Men, sof ke chanjman an l ap bon pou nou e l ap bon pou konpayi a. E sa m ta swete nan Petronpay, se pa wè m wè m gentan fè anpil kòb ladan l. Non, non. M pa sèlman wè mwen menm, sa fè ke mwen toujou travay ansanm ak fiyèl mwen, ap ankouraje pou yo fè kòb tou. Paske nou gen yon ekip ki la, nou ta renmen nou tout nèt fè kòb. Pou konpayi a rete, pou l ban nou tan, pou n fè sa n gen pou n fè ladan l, jiskaske l pa la ankò. E n a wè sa n a fè pou yon lòt opòtinite lè yo parèt. Nou pa gen plis ke nou t ap di, e m ap retounen avèk yonn nan chanpyon yo, se Amen. E nou pral ba nou aksè tou. M panse m pa m panse mesye a ban nou aksè nan kèk nan nou, nou ka gen kèk pawòl pou n ap di tou, nou m ta renmen tande kèk nan nou tou, ak fristrasyon kòman sa t ap pase nou. M ta renmen tande kèk nan nou, m wè gen 25 moun la k leve men, m pa konnen si mesye a ap pèmèt nou pou nou te kapab di kèk mo, men m te kapab dakò pou n pale. Ok, ok, Mesye Luma, nou ale sèn. Ya, nou sanse gen 2 lòt lidè la ankò m wè ki co-host. N ap pase avèk Maisonneuve. Maisonneuve, kisa w vle ajoute de sitiyasyon sa? Paske m konnen ou menm ou pran anpil pwòch tou maten an. Jiska la, e anpil moun ke w pa t konn wè, ki fin antre nan Patreon Pay kounye a, e kounye a y ap reveye yo, epi y ap rele, y ap rele, y ap text. So, kisa w ka di nan sa, Maisonneuve? Ou gen lapawòl. Maisonneuve, si w pa prè, m ap pran James. James Meyan. Maisonneuve, kote w? Kounye a, menm la nou bezwen ranplase nèg la, mesye. Ah, mesye, nèg la la, mesye. Maisonneuve. Mèt, pran ti tan. Oh, non, mèt vini, non, pran ti tan, ann tann Maisonneuve. Maisonneuve, èske w la avè nou? Ah, mezanmi, nou gen ranplase nèg la. Li pa pare. Ok, n ap pran James, lè fini misye a vini. Ok, Maisonneuve la, bon. James, kisa w ka pataje? Bon, nòmalman, n ap salye tout moun k ap swiv Zoom spesyal sa jodi a, epi n ap salye tout gran upline nou yo. E kòmanse sou Jean, e fini sou sa k pi piti a. E jan Louima di a, jodi a nou wè gon pakèt moun biznis pa fèt pou yo. Ok? Menm jan nou te konn ap di 100 pou 100 risk, 100 pou 100 gen, 100 pou 100 responsablite, 100 pou 100 risk, 100 pou 100 gen, 100 pou 100 responsablite. E maten, e m potko menm fè retrè, epi gen yon fiyèl mwen ki rele m ki di m, ah, gon pwoblèm. M al eseye fè retrè epi m wè retrè a pa ka pase. Otomatikman, m kontakte youn nan upline mwen yo, epi ki se Louima, epi Louima di m konsa, rete tèt frèt, epi m pa t enkyete, men gen yon pakèt moun sou lòt gwoup yo k ap pale, yo di yon pakèt pawòl negatif, bon m te rete ap swiv gwoup yo, m ap eseye kalme moun yo, Dieu soit loué, e mwen gen gwoup nan, e kote ke gen anpil moun ladan yo, bon se moun ki fòme, moun ki serye, yo te rete kalm, jiskaske, epi nou di y ap travay nan sistèm nan. E konsèy ke m ap bay chak moun e ki la k ap swiv Zoom nan, chak lidè. E jounen jodi a nou wè tout moun yo konn enpòtans sa k rele fòmasyon, konn enpòtans sa k rele Zoom, paske gen anpil moun ki pa t janm konn swiv Zoom. Kou pwoblèm nan prezante, yo met de men nan tèt, y ap rele anmwey, yo pa konn sa k pase, genyen ki di, e kou m rantre a bagay la fèmen sou mwen. Mezanmi, e ann met pantalon nou nan tay nou, Dieu soit loué, nou gen de lidè chanpyon enfatigab k ap travay pou nou, k ap travay ansanm avèk nou, ki pou ranfòse nou lè bagay yo pase, lè gen ti pwoblèm ki prezante. E konsa tou, se pa sèlman lè n ap fè retrè pou nou kontan, men lè gen pwoblèm teknik yo tou, fòk nou met pantalon nou nan tay nou pou nou pran bal nou ofon. Antouka, se sèl sa m t ap di, e m di mèsi avèk chak moun ki la, ki toujou rete fèm nan Petronpay, e mèsi avèk tout lidè enfatigab mwen yo. Mèsi. Alright, mèsi, mèsi chanpyon James. E Richtad, m kwè w prè la kounye a, kòm m te rele w la talè a sou non Maisonneuve, m ap rele w sou Richtad kounye a. Richtad la prè. Maisonneuve pa t la. Mèsi Sten, se ra moun konnen non sa, m pa konn ki kote w jwenn li. M al chache. Donk mwen salye nou, mwen salye nou mesye, onètman mwen vrèman fyè de nou. Mwen te konnen m te nan yon ekip ki fò, men la nou fè prèv. Donk tout enfòmasyon mwen gen t al chèche, Tom e Amen 14, se mesye chapo ba. Donk se vrè ke m panse ke nou tout ki lidè, donk maten an se te yon presyon li te ye pou nou. Pa yon presyon k soti de nou menm, men moun e ki nan ekip nou, donk moun nou parene, moun ki, se yo menm ki te mete anpil chalè nan nou. Men sa ki bon an se ke m panse chak nan nou te gade yon lespri pozitif. Maten an bonè mwen rele Thompson, Thompson di m Maisonneuve rete tèt frèt, se mentenans k ap fèt, konpayi ap travay pou n ka bouje pi byen. Donk sa fè plezi men ou konnen kisa sa fè m remake, gen anpil moun ki vini nan biznis lan, yo jis vin, tout sa k enterese yo vrèman se retire lajan. Donk se li, m panse se Lumack toujou di sa epi m remake ke se vrè, byen ke tout vè midi, inè mwen mete, mwen gen yon gwoup WhatsApp ki gen anpil moun ladan, m mete enfòmasyon an ke konpayi an deside peye le premye, chak premye e chak 15, men yo still pa wè l, yo still pa wè l paske yo pa al chèche enfòmasyon, yo p ap chèche fòmasyon, enfòmasyon, tout sa ki enterese yo se retire kòb. Donk, jan Luma sot di l, se yon egzanp, m panse se yon egzanp ke pou tout moun konprann ke Donk, nan lavi se sa. Avan Yamen 14 te di l, epi mwen m pran l pou egzanp, tout bagay nan lavi, li vini pou l fè yon ti tan, aprè pou l ale pou l ba yon lòt plas. Pou lenstan, m pa kwè se sa ditou. M konnen se pa sa ditou. Konpayi an ap travay pou l ka ale pli lwen, pou l fè nou pli byen, n ap fè plis kòb. E jan e gran anbasadè nou sot di l, Jean Lataillade, pi devan n ap pi kontan paske l ap plis fè afè nou ankò. Donk an nou rete pozitif, tout moun ki sou zoom nan aswè a, mesye chapo ba ke nou pran desizyon fè rankont sa aswè a, sa pèmèt ke anpil moun reprann souf yo, reprann lespri yo, moun ki pat manje yo, m panse aswè a yo ka pran yon ti bagay. Sa k t ap tranble k pat ka travay yo, demen si Dye ve m panse yo ap repran chemen yo. Donk se vrèman byen ke nou fè l, m t ap panse l epi tou bònman lè m wè n vin avè l di waw, waw, gen moun k ap panse nan ekip la. Donk n ap rete pozitif epi nou o sèvis kominote an, nou o sèvis ekip chanpyon an, n ap toujou chèche enfòmasyon yo epi lè nou genyen yo pou nou ka pataje yo avèk moun yo pou yo ka rete konfyan. Ann gade lafwa epi sa k konn priye, e se moman pou nou priye, pou nou ka kontinye fè biznis nou. Donk m p ap rete anpil, m panse gen lòt bagay k ap di, donk si m ka retounen, m a retounen enpe pli ta. Donk ou mèt repran antèn nan. Ok, mèsi, mèsi Richard, mèsi pou patisipasyon pa w. E bèl pawòl yo m ap ri la, timoun pa al nan jandam. Non. Timoun pa pote zam. Timoun pa al nan jandam mezanmi. Timoun pa pote zam tou. Lè bagay la te bon, kè nou te kontan, fò nou ka aksepte chanjman. Se chanjman mezanmi, lòm pa aksepte avèk chanjman. Lòm pè chanjman. Chanjman toujou bon pou nou. Lè timoun ap grandi e chanje l ap chanje. Ou konprann? L ap vin mature, epi konsa, l ap vin bon pou ou tou, paske lè timoun nan koumanse fè ti chanjman, l ap mache, kounye a w ap bezwen timoun nan pou l al pran dlo pou ou. Se konsa nou toujou kòmanse avè l, paske l ap chanje yon seri de bagay, li koumanse pale, ou konprann li ka konprann ou. Se konsa, se konsa lavi an ye. Nou dwe adapte nou avèk chanjman, mezanmi. Sa m pral di nou, konpayi a, jan nou toujou di, nou pa reprezantan konpayi a, mezanmi. Nou wè moun ap kraze telefòn nou, menm mesaj ou wè nan back office ou a, nou tout nou jwenn li. Se pa posib. Menm mesaj la. Nou jis gade, nou di ok, ke volonte konpayi a fèt, kòm nou pa ka chanje sa. Se jis, nou jis atann sa k genyen, epi nou chèche enfòme. Se sa fè nou t al nan Zoom maten an, men malerezman pa t gen anpil moun ki te gen chans al ladan li, se sa fè nou fè Zoom sa a. Jis pou nou kapab enfòme ou, epi n ap chèche konnen kisa k ap fèt, epi annatandan, jan Jin di an, petèt chanjman an se pral pi bon pou nou. Sa vle di plis lontan konpayi a pral dire. Paske si konpayi a ap kite bagay yo vide konsa la, jan Louis Thompson te di l, moun k ap fè retrè a 25 dola, konpayi a pral peye nenpòt 11 a 18 dola pou yon 25 dola fè retrè. So, mezanmi, li pa fè sans ditou. Ou konprann? So, si konpayi a vin avè li, se paske konpayi a gentan analize l. Gwoup k ap travay nan administrasyon an, yo gentan wè sa k pral fèt la, k ap bon pou konpayi a e bon pou nou an menm tan tou. So, m pa konnen, Jim, kouman nou pral fè sa la, mesye yo la, aprèmidi an la. Bon, m panse ke. Anpil men leve. M panse, Sten, nou kab pran, n ap pran kesyon, n ap pran apò. Bon, mesye dam, nou tout nou vin la a, jan nou toujou di li, timoun pa al nan jandam. E dezyèmman, ankò nou di nou pa bay timoun pote zam, non ditou. Jodi a nou, se nan sans, ou konn nan ki sans nou ye la kounye a, mesye dam? Nou nan sans responsabilite a. Se responsabilite nou tout. E tout moun, aswè a mwen anpil moun, sensèman, m kab di w, kèk moun ki pa t janm vin nan Zoom, ki pa t janm vin nan anyen, ki te senpleman ap konekte, kolekte, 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 men aprèmidi a, bagay la, ou konn sa k bon ladan l lan, mesye pa gen kote, donk mesye dam pa gen anyen k bon k pa gen pa bon ladan l. Monchè, ban m di w, ou wè, lè w gen yon moun ki mouri, ou panse w ap kriye kote w pral la, tandike mòg la ansanm avèk finèb la, simetyè, finèb, tout bagay sa yo, y ap rejwi paske kò a pa mouri. E fò w met kòb deyò ti kanmenm. An menm tan, se menm jan an tou, mesye dam. Nou menm ki pa janm vini an, nou di w welcome e nou di w konsa kontinye vini. M mèt di yon bagay. Ok, Jean Francisco. Lidè. Yo, ou ka pale, frè, ou ka pale, lidè Chico. Oh, lidè, lidè Charlson, felisitasyon, m kontan wè w. Wi, anfèt, mwen menm, mwen panse ke E fò nou eseye konprann ke nou, jan nou, lidè a te di a, nou se imen. Donk, gon seri de bagay nou pa atann ni, nou pa atann yo ap rive e yo rive, e sa fè nou chanje konpòteman. Ou konprann? Se tout moun. Ou rive sou yon bagay, se yon obstak li ye, ou di, waw, sa k pase la? En en. Ou ka dekan sanfwa, ou kalme ou, vwala, epi kounye a menm ou di, bon, oke, gon rezon pou sa, sèt. Men gen moun ki pa gen kapasite sa. Konprann pou li pou li reflechi, pou li kapab aji, sitou gen de domèn, franchman, se vrèman katastwofik lè moun nan rive fas a yo menm. Bon, m kwè ke Petronpay, CEO an, li ase entèlijan pou li wè ke si baril 25 la ap bay pwoblèm, ou konprann, lè moun ap fè retrè 25 dola, ou konprann, yo pral mete, m kwè ke yo pral mete lòd pou yo di ke, men apati de konbyen ke yo, yon moun ka retire, 25 lan li bay pwoblèm, paske li pa bon pou yo. Ou konprann? E anplis, si si se baril 25 lan, o e baril 50 lan ki ki koz sa, ou konprann, apati de tèl baril, men konbyen ou ka retire, yo kapab elimine 2 2 baril sa yo. Si gen sijesyon sa yo ki kapab pote nan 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 zòrèy CEO an, Johnny Grant, ke ke li fèt. Ou konprann? Anplis, mwen menm jodi a, kote nou wè m kouche a, mesye, m kouche la depi depi yon mwa. E lè w wè gen kèlke lidè ki vin jwenn mwen lakay mwen, ki vin poze m kesyon, k ap pale m de sa k ap fèt lan la, e ke m gen randevou avèk yo, mesye, m pa kache di nou, nou pran bagay la menm jan avèk yo, men nou menm nou gade sanfwa nou. E lè w wè yo ap kite lakay mwen, yo prale lakay yo, mesye, yo pa konn kisa yo pral di madanm yo. Men sa ki veksan, mesye. Nèg yo antre nan biznis, konprann, yo pa di madanm yo ke biznis lan, men konbyen riskan ke l ye, konprann, jèn gason ou ye, ou pral nan lagè, fò w kapab atann ke w ka pran yon plon nan pye w. Ou konprann, fò w di devan, mete gason sou ou, ou konprann, timoun pa al nan lagè. Donk, nèg yo, yo fristre. Mesye, mwen menm mwen toujou di se 300 pousan risk lan li ye, li pa 100 pousan. Ok? Se sa ke mwen menm mwen toujou di. Donk jounen jodi a, Petron Pay, m byen kontan l ap fè refòm sa yo, dakò, men sèl bagay ke mwen menm mwen repwoche Petron Pay, li abitye voye yon seri de flash, yon seri de mesaj, konprann, lè ke gen pral gen renovasyon sa yo, konprann, se pa la dènyè minit, epi annik fè li, epi kounye a boum, yo, moun pa konnen sa k ap fèt, yo pa, yo pa sinyale sa. Ou konprann? Donk, se sa sèlman mwen menm m te kapab di, e ke si nou gen mwayen pou nou repòte sa yo devan, devan CIO a, mesye, ou konprann, pou la pwochèn fwa, nou menm moun kapab byen, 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 kanalize moun yo, pou nou di yo ke wi, yo te voye mesaj la pou yo. Wi, lidè, wi, wi, lidè Siko, nou deja pran nòt deja, nan rankont nou te fè pandan jounen an tou, nou deja pran nòt deja, nou deja gen koute bagay nou prale adrese avèk CEO a. Yes. Antouka, Sten, m panse ke lè a rive pou nou kòmanse, nou di mèsi Lidè Siko. Pran kèk kesyon epi pran kèk apò a moun yo, de fason pou nou kapab nòmalman tande moun yo tou, paske nou deja fè yon rankont deja, nou ajoute kèk bagay sou lesyon deja. Wi, Sten. Bon, n ap lèse plas la avèk James avèk Richtad pou nèg yo chwazi moun men leve yo, kòm nèg yo gen opsyon yo ka chwazi. Nan men leve yo, chwazi moun pou nou pou nou pou nou bay pran lapawòl, mande moun nan pou nonm yo tèt li, epi n ap pran lapawòl nan men yo. Byen antandi zanmi m yo, fòk mwen di nou, nou a 989 moun la, nou ta renmen bay tout moun pale. Men nou konnen, pandan ke nou sot pale, nou sot fè ekspoze a, m panse ke 80 pousan pwoblèm yo gentan rezoud. Sa vle di ke nou gentan fin gen tout enfòmasyon. Menm si nou p ap gen chans pou nou pran tout moun, n ap pran kèk moun, epi demen swa si Dye ve ankò, n ap gen training ankò, e pandan tout semèn nan, n ap kontinye frape pi rèd pou l ap pli bèl, paske pa gen anyen, se senpleman yon chanjman de sistèm, epi n ap oblije adapte avèk li ofiramezi. A ou menm zanmi m, ou kab kòmanse pale. Ya, Richard ou prè, James ou prè, chwazi yon moun nan men leve yo epi n ap ba yo lapawòl. On dirè nèg yo pa prè avèk mwen. Ban m chwazi youn, m wè John, Johnny Aurelien. Johnny Aurelien, li pa pran, wi, Sten. Oh, ok. Ale non. Johnny Aurelien, ou nou salye w. Bondye beni nou mesye m yo. Bondye beni w zanmi m. Nou salye chak sòlda ki prezan nan zoom nan nan lè sa ki nan zoom espesyal sa ki te mete anpil moun pè nan toujou di a malgre mwen menm m pat pè malgre maten an m leve lè mwen verifye kont mwen, mwen wè sa k pase a m pa pè m tap m te gen pou m soti m soti men pa dèske m pa m pa m pa m pa nan baril ki wo a ki fè m pa pè se paske m gentan konnen mwen gen yon konfyans mwen mwen kwè nan Bondye dayè epi Bondye te fè m ke mwen yon moun te pataje link sa ansanm avè m te antre nan biznis lan se paske li li se Bondye ap kreye yon fason pou li delivre m kanmenm e di ke nou A di modpas nou aswè a, nou konnen ke lè yon timoun fèt fèt, yo pa janm kale, yo pa janm kale yon bannann pou ban, pou yo ba li, men kisa yo fè l avè l, lè yo bouyi pou yon bannann pou ban, kisa yo fè, yo kraze l, yo fè l fè ti miyèt pou yo mete l nan bouch timoun nan. Anben, si ke mwen patisipe nan biznis an liy, fòk mwen ka asepte tout modifikasyon k ap fèt. Pa bliye ke modifikasyon sa yo k ap fèt jounen jodi a, se pou byen nou yo ke y ap fè l. Pa bliye ke jan chanpyon Louis Mas sot di a, si yon bon jou maten ke nou wè ke konpayi a li ap fonksyone avèk jan bagay sa ap mache a la, li kite sa ale pi lwen, epi se pou nou, non sèlman li p ap bon pou konpayi a, li p ap bon pou nou. Yon jou maten nou gen dwa wè konpayi a vin rete, li pa ka, li pa ka, li pa ka, li pa ka peye nou, kisa n ap fè? Nou p ap ka fè anyen lè sa. Men, kisa l oblije fè? Olye bagay la rive pi lwen, sa fè gon pwovèb ki di, anvan gen kèk bagay ke anvan ke l rive, kisa w fè? Ou pran pi bonè. Sa vle di ou pran pi bonè, anvan dòmi nan je w, kisa w fè? Ou ranje kabann ou anvan w grangou, anvan w grangou, kisa w fè? Ou tou fè manje w met la, e pa lè ke ou grangou a, ou pral fè manje a, lè sa w ap toujou gen difikilte. Anben, kisa moun Petron Pay yo fè? Yo fè yon bagay ki ap nan avantaj nou tout. K ap nan avantaj nou tout, sa vle di ke nou vle ke chak moun ki nan Zoom lan k ap tande, k ap tande chanpyon yo la, an nou mete dlo nan diven nou, moun kòmsi nou anpil mesaj sou gwoup yo, sou gwoup WhatsApp la, ke anpil mesaj negatif ke, an nou wè si nou te ka avanse. Jan m di a, yon timoun, timoun piti, yo pa, se labouyi yo bay timoun piti. Yo pa bay timoun piti gwo bout bannann peze. Yo pa bay timoun piti, se labouyi yo bay timoun piti. Nou tout la se granmoun nou ye mesye, an nou fè lajan. W ap wè jounen jodi a la, m soti nan lari a, m pale a 10 moun de biznis lan ki poko kounye a tout m wè sa k ap pase a, m pale a 10 moun de biznis lan. Bondye beni nou. Bravo, bravo. Sten. Yes, mèsi chanpyon. Ya Richard. N ap mande moun yo pou yo pa twò long pou nou di n fason aske pou nou ka pran plis moun posib. Donk pou lenstan, si ou pa gen anyen w ap di, nou gen Louis Venson ki, n ap mande Louis Venson pou l demute mikwo l, pou l ka, n ap ba l 2 minit, pa plis silvouplè Louis Venson. Èske Louis Venson pa prè? Si Louis Venson pa prè, n ap pran Fortune Valery. Demute mikwo Fortune. Ou la Fortune? Fortune genlè pa prè tou. Fortune ap pale men mikwo l mute. Moun yo genlè pa erè yo leve men yo. N ap avanse Richard. Depi nou pa prè, n ap pase a yon lòt. Pran lòt, zanmi. Ok, ok. Bon, moto, moto, non, m p ap pran moun sa paske li pa met non l. An nou pran Violon Cyrus. Violon Cyrus. Donk, demute mikwo, ou gen 2 minit pou di sa w ap di an, Violon. Eben, Sten eseye pran yon moun, Sten. Pran yon moun, Sten. Ok. Ok, Violon, ou ka unmute? Si w prè. Ah, men, n ap pase a Willy, Willy Louis. M konn moun k ap pale yo pito, e mwen k pran yo pito. Pi wè, allez-y. Ah, men, pran yo non, pran yo non, 14. Petèt moun pa w yo ka pi anvi pale 14 nan paj pa w la. Se pa moun pa m yo ye sèlman monchè, se moun pa nou yo ye. Moun ki nan paj pa w yo, paske nan paj m ap gade a. Ya, m ap pran moun, m ap pran moun. Willy, Willy prè, wi, Willy prè. M wè Willy, Willy Louis on mute. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. M salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Jodi a, mesye, nou kapab remake sa, se yon jou ki te vrèman yon ti jan enpe konplike pou tout lidè yo, sitou pou staff lidè k anlè yo, an palan de Amen 14, Dumas, Thompson, Stamber, Jean Lataed, mezanmi sa te vrèman, vrèman konplike pou mesye yo, e m te eseye konprann sa tou. Paske lè m gade maten an, lè m leve, m te jwenn anpil mesaj prive, epi tou sou gwoup yo, moun yo te kòmanse panike. Lè m wè repons m ap bay moun yo vrèman vre, paske nou pa t atann de sa k t ap fèt la. E se sa moun yo pa eseye konprann lè w di yo patisipe nan Zoom yo, moun ki gen tan yo, yo pa patisipe nan Zoom yo. Sa vle di moun yo vin vrèman panike. E mesye lòt bagay m remake nan kominote ayisyèn nan, anpil nan nou se Petron Pay ki fè yo konnen sa k rele biznis sistèm. Sa pèmèt ke lè ti panik sa yo rive, moun yo vrèman boulvèse, moun yo vrèman, espri yo vrèman negatif. Donk, e, m di Bondye mèsi ke gwoup m ap dirije a tou te yon ti jan vrèman. kalme yo, yo te vrèman konpreyansif tou lè m te pale ansanm avè yo. Mwen m se yonn nan moun ki te ekri Jean Lataed, m te ekri Katos, m te ka di yo, mesye, voye yon mesaj ban mwen pou m ka kalme moun yo, pou m fè yo santi sa k pase a se yon travay k ap fèt nan sistèm nan, paske lè moun yo leve yo pa t jwenn kòb kotidyen yo konn jwenn nan, yo te peye yo bonis, paske anpil moun ki te gen bonis binè, yo touche. Se senpleman kòb kotidyen an yo pa touche. Donk m di, si nou wè nou pa ankò touche, diran jounen an, kanmenm m kwè lè tout bagay amelyore nou kapab touche. E ki di ki fèt vre, si tout moun ay gade back office yo la, yo touche kòb jounen. Sa vle di yo pa t ka peye yo lanwit lan pou tout travay ki ta fèt nan sèvo yo, menm okou de jounen an, yo touche kòb yo te gen pou yo touche a. Donk sa m vle di pa la tou, e lè m te vin ap analize ka yo, m te vin tande nan mesye afriken yo nan zoom ke yo t ap fè a, m te patisipe tou. Mwen wè si tankou nou te gen aksè pou nou te ka pwopoze CEO a sa, li t ap yon ti jan mye. Olye pou yo te di chak 15 oubyen chak premye yon moun te fè retrè, yo te elimine afè retrè 25 dola minimòm nan. Pou ki rezon? Si yo te ogmante, di bon oke, minimòm ou ka fè retrè 100 dola oubyen 200 dola. Moun ki rantre avèk ti baril 25 dola yo, lè pou yo ta rive 100 dola, 200 dola, sòf ke y ap gentan nan baril 2000 dola. Donk sa ka rive moun nan pran 2 semèn, menm 3 semèn li poko ka fè retrè. Paske w ap wè tout moun ki bay pwoblèm yo, se moun ki ap fè retrè 25 dola yo. Pa egzanp, mwen menm m fè retrè chak semèn, lè m rive chak semèn nan, se afè 1500 dola, 2000 dola m ap retire. Sa l vin pa yon pwoblèm pou sistèm nan. Paske maten an, san vou kache, lè m al gade, m pa t menm rann kont sa, lè m al fè yon retrè 1300 dola, yo ba l pase, yo menm pa arete panse ke y ap peye kòb la, paske yo te konn pran 3 zè, 2 zèdtan pou yo peye, jiskaprezan kòb la pa peye. Sèke yo kite an atant. Donk, yo touche anviwon 132 dola kòm frè. Moun sa la, sistèm blockchain nan p ap gen pwoblèm ansanm avè l, paske l ap di, a bon, moun sa ap retire yon kantite kòb, PetronPay p ap pèdi. Men lè w ap retire 25 dola, li touche 2 dola pwen 5 nan men w. Alò pou l peye blockchain pou l ka livre l, l ap peye diferans lan prèske 26 dola. Alò la, menm nou menm nou ka wè sa, m te di moun yo sa nan gwoup mwen an, m di si nou gon biznis, nou pa pral chèche pou n pèdi, okontrè nou ta dwe se yon benefisyè. Alò si PetronPay wè se defisi l ap fè nan 143 peyi mesye, sa pa yon bagay ki jwèt. Lè chak moun ta di m ap fè yon retrè 25 dola pou mwen, e nou gon sistèm lakay nou, moun nan di pou l rantre nan biznis la, fò w apwouve l ke w ka fè yon retrè, ke kòb la nòmal. Alò ou menm pou tèt cho pou w al fè moun nan kwè ou kapab, w al retire 25 dola. E blockchain li menm li pap bay pase avèk 2 dola 50 yo touche sou ou a. Alò mesye tout jan de bagay sa yo a, si nou te ka menm pwopoze pou te di tarif minimòm nan se 100 dola. Alò kounye a ou t ap wè tout moun 25 dola, ou t ap di bon banm moute nan yon baril ki pi wo, banm pran yon baril 2000 dola, lè sa m ap konnen lè m rive nan minimòm 200 dola a, kounye a la m ap gentan gen 2000 dola sou back office mwen, m ap retire l, w ap ka fè yon bagay avè l, epi imajine w, w al retire 25 dola, kisa w ka fè avè l? Anyen w pa ka fè avè l ditou. Mesye m felisite nou paske nou ap travay pou kominote ayisyèn nan paske nou menm son ekip chanpyon nou ye e m deja di sa Jean Eluma tap di tout rèv li gen pou Petronpay li pap janm amelyore anyen ladan lap toujou kite l jan l ye a mwen menm rèv mwen nan Petronpay m pap janm never give up pap janm give up menm se kontinye map kontinye pi devan mèsi mesye. Ok zanmim ok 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 an nou pran lòt moun. Yes yes. E bal mwen nan pye w wi Katos. Ok, ban m ale, donk ban m ale m pran moun yo paske men n ap pran yon pakèt moun ki timid menn ki pa vle pale. Donk e ann pran moun yo menn. E Galaxy e Calix, Calix Jean Charles kòman nou ye? Sa pa timid non. M pa kwè. Li pa timid monchè, l ap pale. Bonswa, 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 bonswa. Bonswa Calix, kòman nou ye? Bonswa chanpyon yo, kòman nou ye? Bondye beni nou wi. Monchè, mwen vrèman kontan aswè a pou m fè yon ti pale, paske m ap swiv depi kèk jou, m ap leve menm, menm m pa t ko ka pale. Dye fè gras jodi an pou m ka pale, m di, m di, m di mèsi pou sa. Sa m ap di li p ap twò long, se ke nou ap viv, nou gen yon pwoblèm depi lakay nou. Nou kite Ayiti, nou vin nou pati avèk li menm jan, paske nou toujou gen yon bagay nou pa vle ini nou. Gen anpil, paske nan gwoup mwen an, gen anpil moun ki ap pale lèd pa rapò, yo bliye valè yon moun. Lajan se pa nan pòch dirijan gwoup lan l ale. Se pa nan pòch parenn nan l ale, men se nan yon biznis ke nou tout enskri nou. Sa vle di, nou enskri nou nan yon biznis ke ki online, men se pa yon moun w ale nan biwo lakay li w ale enskri. Sa vle di, si gen yon pwoblèm ki prezante, se pa bò parenn nan, se pa bò dirijan pou nou pale lèd avè l. Sa se yon bagay ke nou tout Ayisyen nou dwe jere lakay nou, e kolè nou, e fristrasyon nou anvè yon lòt moun. Pa bliye moun sa se yon moun menm jan avèk nou li ye, li gen kè, li gen san, li gen zo, li gen chè menm jan avèk nou. Se pa yon moman pou nou pale avè l, di l de mo ki blesi, ki pou l ba l fristrasyon tou. Anplis, paske li menm tou li envesti plis ke lajan ke yon moun ki envesti, ki fèk antre nan biznis lan. Se sa m ap di nou, mete lanmou resipwòk lakay nou, afen ke pou nou kapab sipòte yon frè nou, yon sè nou, menm li nan menm pwoblèm ansanm avèk nou. M ap di nou mesye, kouraj, bon bagay, E mwen apresye nou. E n ap wè demen si Dye vle ankò. E mwen salye Delens, m pa konn si l sou ligne nan, m salye li. E ke Bondye beni nou, mesye. Wè, wè sa m di nou, mesye. Wè sa m di nou, mesye. Calix pa timid. Wè, ok. E mwen konn moun yo, mesye, m nan Petronpey anvan nou, mesye, e mwen konn moun yo. Ah ben dakò. Ban nou ban nou yon fi kounya, ban nou yon fi. Yon fi? Pa gen pwoblèm. Tata, Tata ou ka ouvri mikwo w, ya nou pale Tata. Di nou kòman w santi w pou sa w wè k ap pase nan Petronpey lan la. Wi, mwen salye nou. Mwen salye tout staff teknik lan k ap ba nou bon sèvis nan biznis lan. E mwen vrèman felisite travay la tou. Mwen se yon chanpyon ki vrèman gen anpil kouraj e mwen m pa etone tou lè m t ap tande tout mesaj sa ou t ap monte sou gwoup lan. M te kòmanse tande w pandan m pral nan travay m ap tande w men m pa t vrèman kyè. Paske si yon moun ta di li antre nan biznis anliy li pa konnen se yon risk ke l ye, konnen moun nan nan erè. M te gentan konnen tout sa yo yo ladan l, menm si n ta jwenn yon echèk sa p ap deranje nou paske nou te prevwa sa. E Mwen kontan, m pa konn ki mo m ta itilize pou m ta felisite nou pou travay sa ke nou fè jodi a kote ke n ap plase tèt tout moun ki te ki te deplase, mwen pa m nan te toujou ret an plas. E mwen vrèman kontan, m felisite nou. Kesyon pa m m ap poze apa de sijesyon ke m fè a, e e si yon moun, tankou pa rapò avèk jan ou vin di l retrè ka fèt se premye epi 15 nan mwa a, Si tout fwa yon moun ap upgrade osinon l ap aktive yon baril pou yon moun èske sa p ap anpyete sou kondisyon sa yo pase a? E bon, tout moun ki konnen Yamen 14 byen, yo konnen mwen m son nèg ki fran e lè m ap pale, donk mwen di bagay la, e anfèt jan l ye an. E nou konnen panik lan ok, li egziste lakay tout moun, donk nou menm lidè yo, donk nou panike plis se pou moun ki nan ekip la, ok, paske nou konnen kisa n ap fè se biznis anliy. Men nou konnen gon pakèt moun ki pral panike, donk gon fason ke yo pral pale tout sa, donk nou menm se wòl nou etanke lidè, donk yon fason donk pou nou di kolabore ansanm avèk moun yo. Men pandan se tan nou te nan webinè ansanm avèk Andy CEO an, Ann di nou pa ekate posiblite ke se yon imen k pale tou, ok. Se pa Bondye k pale, donk konpayi an pa pou Bondye, donk pa gen anyen k di w, donk sa k di yo k ap respekte. Donk fò nou fò nou konnen sa yo, e nou menm n ap di w yo tou, ou pa di a nèg yo pa t janm di nou yon bagay konsa, nèg yo pale kòmsi yo se Bondye ki mèt konpayi an, donk etan done ke l pale tout bagay ok. Ok, nou pa ekate posiblite sa. Tou senpleman, nou nan yon peryòd la kounye a pou n ap swiv, ok. Pou n ap swiv, donk ou nan biznis lan deja, Donk nou pa di w pa fè pwomosyon, pale moun de biznis nou tou sa. Men tou senpleman yon grenn konsèy ke ekip la ba ou swiv. Nou nan peryòd pou nou swiv, donk nou jodi a la, donk apati demen si Dye vle n ap 20, n ap manke 11 jou, donk m kwè pou mwa avril la li menm li fini, si m pa twonpe m. Donk nou pral gade efektivman eske bagay yo ap respekte, donk apati premye, donk 15, eske tout bagay respekte, donk pou nou refè biznis nou menm jan ke nou t ap fè l la. Donk nou nan peryòd pou n ap swiv kounye a. Swiv biznis nou pou wè kòman l prale, ok? Epi donk e aprè n ap konnen kisa pou n fè. Men pou m eklèsi w pi byen sou kesyon an, kesyon men se kisa l ye? Èske p ap gen pwoblèm si tankou yon moun. Non pa gen pwoblèm non jiskaprezan. Pa gen pwoblèm. Si yon moun bezwen antre la, pa gen pwoblèm, baril yo peye nòmalman, kounye a tout bagay ok, ou resevwa pa an di bonis endikasyon dirèk lan, tout bagay klè, tout bagay ok. Si w vle, si w vle upgrade, ou ka upgrade, si w vle reaktive, ou ka fè tout bagay. Ok. Men nou menm, donk, tou senpleman gen lòt bagay ke nou menm nou gen pou nou pale, rejwenn, wè si n kapab rejwenn Siwa pou nou pale, paske an di sa, e kanmenm, donk, li panike tout moun, e nou menm gen lòt panik ke nou pral jwenn, donk nou bezwen kanmenm kapab jwenn eklèsisman sou yo. Sa. Donk, n ap fè vizyon, Dakò. Dakò, mèsi. Bon travay. Mèsi anpil, Tata. Ya. Donk, nou wè, mesye, nou wè lè m di nou m konn moun yo nan ekip la, nou konn se manti. 14. Ah, monchè, mèsi papa. Yes, se James. Wè, nou wè chanpyon Donley la, ann ba misye di yon mo non, chanpyon Donley. Donley, ah, Donley, ban m chache Donley. Ah, e, talè James, ou kòmanse konn nèg yo tou? Donley ou mèt unmute wi. Donley, ann ale non. Donley, chanpyon pa m. Ou mete unmute wi Donley, ann pale. Ah, Donley pa fè nou wont la non. Non monchè, Donley pa ka fè bagay konsa monchè. Gwo chanpyon Chili wi menn. Donley, ou mèt apiye sou mikwo a wi pou ale menn. Ou wè l ap pale la, li pa sil mute non. Ok, ou mèt pale kounye a. Anfòm. Kòman nou ye menn? Si nou pat pranm mesye, m tap ban nou gawòt wi mesye. Ann ale non chanpyon. Paske pou sa nèg pase jounen jodi a la, pou m pa ta jwenn aksè pou m pale nan zoom sa la, anfèt, se ankò yon lòt pinisyon l ta pral ye pou mwen wi pandan jounen an. Ta pou bon bagay. Chanpyon yo, m salye nou tout, m felisite nou paske menm mwen m pa t atann de sa, de reyinyon sa ke nou ta pral fè a, e lè m apri nouvèl la, anfèt, li te ankò soulaje m. E travay la pou jounen an, li pa t fasil ditou, mesye. Li pa t fasil paske imajine w yon pakèt gwoup. E yonn nan bagay ke m vin aprann, e lavi an, e se yon liv ke l ye, paske leson an nou p ap sispann e twouve l mesye paske moun yo nan moman pwoblèm lan telefòn lan bloke mesye bloke bloke e ou konn sak pral epate m pandan pèman an fèt la ou pa jwenn yon grenn mesaj mesye ou pa jwenn yon mesaj pou yo ta di w a e pèman an fèt wi e parenn mèsi pou ke ou te ban nou an, tou sa, ou pa jwenn yon grenn mesaj. Ya, sa e pozitivite ou pa fasil jwenn, e negativite w ap jwenn. Sa vle di se lè pwoblèm lan, se lè sa, e yo menm yo kòmanse pale, men yonn nan bagay ke nou menm e yo te aprann nou, e pafwa lè ke w vle jere yon bagay avèk kalm, e gen seri de mesaj ou pa etènize w sou yo pou al tande yo, e jis pou w kapab jere ba yo, lesansyèl se fè rechèch epi gade kisa w ka pote pou yo, e m panse se konsa m te pase jounen an, paske m patisipe nan 2 zoom ki te fèt yo, ni sa k te fèt an anglè a, gon lòt zoom e kamewounè yo toujou fè e vè lè 5 è, m te patisipe ladan l ankò, m jis m te rekòde l epi voye l nan tout gwoup yo pou yo, epi gade, gen yon fèt m konn patisipe ladan l isit Chili, e yon gran fèt nan yon stad, yo tankou yo fè 2 stann. Lè yon djaz fin jwe, epi lòt stann lan, djaz lan gentan ap mate, pou wè moun yo fè vouuuh, yo pete kouri y al nan lòt la. Kòmsi se kou sa jodi a moun yo te ye, moun ki pa t janm konn patisipe nan zoom, lè w di yo, gen yon zoom la wi, monte non. Epi wè pipipipipippi, moun ki pa t janm patisipe nan zoom wi. Antouka, m panse pèp nou an, e sa k fè m di pèp nou an, se paske m wè m gen yon gwoup espanyòl, gade, moun yo pa di krik menm nan gwoup espanyòl la, mesi. Chilyen, venezyelyen, e moun ki espanofòn yo, yo pa di krik menm, men gwoup ayisyen nou yo se kraze brize. Antouka, nou di Bondye mèsi, e paske nou nan Petronpey, e se sa k te fè nou plis kwè nou se nan Petronpey ke nou ye, e tout sa yo ke nou te di an pandan jounen an, m panse ke yo menm yo wè l, e sa fè nou santi nou byen paske biznis nou li p ap kite nou wont, e lè nou pran angajman de kwayans nou pou nou di yon bagay, e se si aprè yon ti tan se sa ki pral fèt, e m panse sa, e se sa k te vin ban nou plis fòs. Mesye, n ap travay, n ap kontinye travay. E nòmalman mwen, bon, jiska prezan, e m pa konn èske, kòm m tande nou di sistèm lan oke, men m pa konn paske gen kèk baril m te gen ki te pou upgrade la, jiska prezan yo ap bagay, men m tou di moun yo e fè pran kalm yo epi ann swiv toujou pou n wè èske sistèm lan ka konplètman e nòmal epi si gen kèk baril ki pou aktive, gen enskripsyon ki pou fèt. Pou nou kontinye. Ou ka toujou fè yo, ou ka toujou fè yo chanpyon, yo pase, mwen m sot upgrade baril tou, m sot renove baril tou, Tout bagay sa yo pase anòmal, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi, mèsi anbasadè nou, mèsi. Bon, m panse anpil nan yo la yo tande mesaj lan, paske bon, menm sou Facebook lan, gen yon pakèt nan yo k ap di se pou la premyè fwa yo patisipe nan Zoom. Sa vle di, mesye. Vwala, vwala. Pafwa gen yon pwoblèm ki konn rive, li konn pote yon leson pozitif. E m panse gen yon pakèt nan yo la, de sa k pase jodi an, yo gen anpil bagay ke yo kapte, e se si, e pwochèn fwa m panse gen yon lòt fason yo menm yo kapab jere sa. Mèsi mesye, se t on plezi pou m pale nan Zoom lan, e n ap kontinye travay mesye, n ap bay gaz la. Mèsi. Ok, Sten, n ap pran 5 moun ankò pou nou kapab fini aswè a, paske n ap gen Zoom demen swa ankò. Ok, so n ap lèse balon avèk Louima avèk Thompson pou yo chwazi de 3 moun la, si nou van fini, rès 5 moun nan. Epi apre sa, pou gon bagay m ap ajoute tou pou tout moun paske ki la ansanm avèk nou aswè a. Wi. Non, mwen menm tou, mesye. Fò m di nou, fò m di nou sa k fè m kontan la aswè a tou, mesye. Ok, tann Thompson chwazi w. Thompson, chwazi, chwazi. Wi, wi, ou pa ka chwazi tèt ou. Oh, Thompson bwè lwil. Nèg Kanada yo, wi. Nou mèt ranplase l. Louima ranplase Thompson. Louima ranplase Thompson rapid. Louima ranplase Thompson. Louima pa fè m wont non, ranplase Thompson tousuit. Louima genlè pa la non. Men Richard, balon an nan pye w. Nèg Kanada tou ap ranplase moun. Mwen la, m ap ranplase Thompson. Ok. Se m la wi mesye, m la Ale vit, ale vit. Nèg pa ka ranplase m non mesye, atansyon hein. Tom, nou ta renmen w mande Katos pou l pataje avèk moun yo kontantman l oubyen kisa l panse de konpayi a. Mande Katos sa mwen, silteplè. Bon, Katos patnè pa m, ou konnen mwen avè w nou gen ti bagay pa nou ansanm, pa okipe okenn nèg, e mwen k ap poze w kesyon wè Stenbe poze w la. Ok? Donk, bon, Pa yon pwoblèm gason. Donk, 14, ban nou egzakteman ki jan w konprann dosye a, ki jan w te jwenn nouvèl la, epi ban nou kontantman w oubyen ki jan w wè bagay yo. E, bon, e Thompson, pou m di w pèsonèlman, e mwen pa t panike ditou menm. Paske, e si Petonpey te fèmen la, se pa t premye biznis ke m t ap pèdi an liy. Donk, e si m ka enimere, donk, m kwè m, ann di m fè pèt nan nenpòt 18 biznis an liy deja. Ok? M ka di m fè pèt nan kantite sa. Paske gen anpil nan yo, donk yo vini, antre nou, n ap gade, nan teste, ok? Paske gen yon pakèt biznis, si yon moun ka di, ay, kòman Katos fè pèt nan 18 biznis? Donk m patisipe avè l nan 5, m patisipe avè l nan 6, tou sa, non. Men kòman nou fè? Nou gen yon ekip, nou teste biznis lan, nou fè yon mwa n ap teste l pou nou wè kòman sa ye. Donk, li fèmen sou nou, nou pa gen tan pataje l ak pèsonn. Donk, m abitye fè pèt deja. Donk, m pa antre nan Petronpey, bagay lan t ap fonksyone, tout bagay. Men tou senpleman, gon pwoblèm ki genyen. Lòske ou gon kote ou konn ale chak maten, donk chak fwa lè ou ale ou jwenn yon bagay, epi ou wè yon jou maten ou leve pou ale, gon enkonvenyan, sa panikan, ok? Tou senpleman. Sa panikan, an di se lòm nou ye, an di sa li menm l ap frase nou, sèt, men an di nou te atann tout bagay kapab fèt. Ok, donk lè w gade ou wè chak maten ou leve ou konn fè reto, lè w gade yo di konsèy chak premye w ap fè l, w ap poze yon pakèt kesyon la kounye a, ok? Nou konprann tout moun. Men mesye, nan rezolisyon sa ke konpayi an liy la pran, donk e pou fè biznis lan, mesye m felisite Johnny Gun. M felisite l. E yonn nan pi gwo chanjman ke mesye yo pral fè la nan back office Pòtoprens la, m panse k ap itil tout moun, se kesyon evite baril moun elimine nan biznis lan, donk ki pèmèt ke, donk e mwen menm pa egzanp, si m ap voye yon kòb bay Latayad, Donk, m pa bezwen fè retrè pou l vin jwenn mwen an bitcoin. Lè m fini pou m di Latayad voye adrès bitcoin ou ban mwen pou m bay li, m ka sèlman di Latayad voye username ou ban mwen epi m voye kòb la bay Latayad pandan l sou kont mwen an. Donk, sa se yon gwo chanjman ke m renmen, anfèt, se pa chanjman, se yon refòm ke m renmen ki pral gen nan back office Petronpey lan. Lòt bagay ankò, mesye, e ann di, ou baril konn rive a 300 pousan, ann pran egzanp ou nan baril 5000 dola, baril ou pral rive a 300 pousan, e ou pral gen nenpòt 7, 8000 dola ladann. Ok, donk men kote ou pran yon lòt gwo risk ankò. Avan ou retire 7, 8000 dola k ladann nan, ou oblije renouvle baril lan. Pou renouvle l, ou al pran 5000 dola nan kòb ke ou t ap sere deja nan wallet ou, pou pote nan kont Petronpay, pou debloke kont lan, avan pou ou gen aksè retire 5000 dola, 8000 dola la, nenpòt kantite ke li a. Kounye a la, kisa k pral pase? Avèk menm kòb ke ou gen nan back office Petronpay ou an kounye a, lòske baril ou rive a 300 pousan, ou pral annik seleksyone baril ou, ou pran kòb ki nan kont lan, ou renouvle baril ou, lè fini ou fè retrè ou retire kòb ou, non se ekstraòdinè. E lòt bagay, donk pou CEO an, donk retire nou nan panik plis, donk li di nou ke Donk, ann di, rezolisyon sa ki pran, kesyon pou fè retrè chak premye 15 nan chak mwa, se pa yon bagay pèmanan. Se jis y ap tann stabilite Bitcoin nan. Toutfwa tout bagay stab, donk tout bagay pral rantre nan nòmal. Donk mesye, ann di tout ansanm de bagay sa yo, donk se bagay ki fè m kontan, donk e pou ann di pwoblèm sa ki la. Donk pwoblèm nan ta dwe panike plis, men li fè m kontan paske donk nou pral gen yon konpayi k ap travay. Donk depi avan n ap swiv yon pakèt chanjman k t ap fèt, donk evite ke moun fè kalkil, paske yon moun te ka nan yon baril 50 dola nan Petronpay, epi l arive fè 2000 dola binè. Yon moun te ka nan baril 5000 dola nan Petronpay, li t ap fè 50 000 dola ameriken, 25 000 dola ameriken binè pa jou. Sa yo se gagòt ke yo t ap fè, donk, pou pèmèt ke konpayi an, donk, pa t la ankò. Ou gade, donk, konpayi an mete yon pakèt règ, donk, ki pèmèt ke tèl bagay ki ko ye, donk, yon ansanm de kòb ke w dwe fè, donk, nan kòm binè, donk, se ekstraòdinè. Donk, ki lòt bagay ankò n ap remake? Donk pou kesyon grad yo, moun te konn ap pran grad tankou se lapli nan konpayi an. Donk li vin mete yon ti fren ladan l yon fason donk pou pèmèt ke donk gon sòt de règleman ki fèt yon fason donk pou grad yo pa bay an gagòt konsa pou konpayi an toujou stab ekonomikman. An di sa yo k ap fèt lan, donk se pou evite an di gwo bout volatilite gen pou fèt nan Bitcoin, sa poko, sa n ap gade an poko anyen, paske analiz yo bay klè, ke Bitcoin nan gen pou ale pi wo pa rapò avèk pri ke nou wè l kounye a, enben si pa si konpayi an pa mete yon stabilite nan sa ke l ap fè, donk asireman l ap kraze. Enben pou evite sa, li oblije travay. Donk sa yo fè m kontan e nou espere ke rezolisyon sa yo, yo pou bon, ni pou BIS an, ni pou nou, so n ap swiv, n ap fè BIS nou, epi n ap gade kòman sa prale. Mèsi anpil. Bon, dakò, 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 14. Ou wè w ap di, Maisonneuve? Wi, se, m pa konn si posib, si m ka jis poze yon ti kesyon, gon kesyon yo poze m anpil jodi an, petèt si w te ka tante reponn li pou moun nan, yo ta tou jwenn repons la, paske m sur tout ekip Kanada a nan Zoom nan aswè a. Donk, moun yo pa. M tande Kanada avè 44 pousan la. Ann ale, Bon, tande. E 4, oh, mwen di, mwens 40. Ah, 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 Canada, moun Canada pi fò k la. Nou tèt chaje. Ton, Mesye, m pa kwè sa non mwen menm sa m wè a. Moun yo poze anpil kesyon sou kesyon grad la. Nou konnen depi w fin pase dezyèm dezyèm petwon 2 etwal la, fò w ekri konpayi an pou yo ka peye w lòt grad, tout lòt grad ki swiv yo. Donk, moun yo rele m anpil pou yo mande kòman sa pral fèt. Èske yo ap peye yo otomatikman ou donk èske yo dwe toujou ekri d'une façon à ce que lè 15 lan rive ou e ou premye a rive pou yo peye yo, puiske pandan se tan, menm si yo poko e fè retrè men yo ap pran grad kanmenm. Kisa w ka di nan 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 Ok, pou reponn kesyon, pou reponn kesyon. Ok, pou reponn kesyon sa, e, Maisonneuve, an nou di, e pou kesyon pèman ni sa k rele daily bonus lan, sa yo peye w pa jou a, tout sa yo y ap toujou fèt chak jou. Ni kesyon e sa w di a la pou grad la yo, depi ou kite 2 etwal, w al nan 3 etwal, pou 3 etwal la, w ap toujou ekri pou li lè w wè yo poko peye w li. Se inikman lè pou fè retrè, se premye nan mwa avèk 15 nan mwa w ap kapab fè l. Men sinon sa y ap peye w yo, y ap toujou peye w yo, y ap rete la pou yo tann le premye avèk le 15 nan mwa pou kapab fè retrè. Se inik diferans ke l ap. Ok, rete 2 moun, rete 2 moun, rete 2 moun. N ap pran Nixon, n ap pran Nixon e Daphne e Jean. Nixon, Daphne, ou mèt ouvè mikwo poze kesyon. M swete w poze Jean kesyon sa. Nixon, Daphne, èske w disponib? Nou ba w chans lan, ouvè mikwo poze kesyon. Bon, Nixon Daphne gèlè pa disponib. Pran lòt moun. Nixon Daphne, si w la ouvè mikwo poze kesyon. Thompson ou pa konn moun k ap poze kesyon an menm. Li pa disponib. Bon, 14 mwen pran yon moun. Bon patnè yo rele Sauveur ki leve men l wi. Kiyès? Sauveur oubyen? Li leve 2 men l. Gasner oubyen kouman l rele? Lan paj pa m nan. Ben pran, pran. Ou mèt pran yon moun wi. 14 mèt pran yon moun wi. Non, la ta mèt pran moun ki leve 2 men an wi. M panse ke zanmi m ou mèt unmute telefòn ou an. M felisite tout nèg ki sou panel la. Sa fè lontan m sou liy nan la m te bezwen poze kesyon an. Se Kanada yo? Wi, se Kanada. Kanada an granmoun. An granmoun toutan. E youn nan rezon k fè m poze kesyon an, e avan tou, avan tou, youn nan bagay ki atire atansyon m, se ke se motivasyon, inyon ke m wè nou genyen nan sa k ap fèt la. E ki pa osi fasil. Silvouplè, moun k ap pale a, m panse m ta oblije. Nixon, Nixon, Nixon. Mute, mute, mute moun sa, mute li silvouplè. Se yon kesyon de respè. Ok, ale la, ale la. Ok, bref. Dan lansanb, nou pa gen sa yo rele inyon pou nou regle anyen serye. Men, jounen jodi a, fas avèk sa ki pase a, li vin montre m gen yon motivasyon osen de nou menm si nou vle fè yon bagay serye nou menm ki deyò. Sètadi kwa? Sètadi ke si nou vle ini nou nan sa ki bon, se pa lè yon bagay pase mal pou nou pa ka ini nou. Mwen felisite tout nèg ki sou panèl la ki te rete pozitif. Gon dam ki te fè, ki t ap ekri yon seri de bagay sou gwoup WhatsApp la, m te felisite l tou paske m te wè l rete trè pozitif, malerezman m pa konn non l. E sa te atire atansyon m. Mwen menm, fò m di w, m kwè m se youn nan moun ki te ekri Kakout pran bal. Yon nèg ki te di m konbyen bal, swa 25 bal, yon bagay konsa, men se yon fason kòmsi pou m te ri, pou m te ri kisa, paske m se yon nèg, lè m fas avèk yon sitiyasyon, mwen souri epi m ri, epi sa k gen pou l fèt la, l fèt, paske tout sa k ap fèt, ou pa ka anpeche l fèt. Men jounen jodi a, li pèmèt nou reyini nou ankò pou nou regle de bagay serye. Ann rete pozitif, sa se pwendvi pa m pou nou menm. Men gen yon kesyon m gen. Vizavi ke m te swiv, paske m toujou swiv reyinyon Zoom yo, an anglè le pli souvan, vizavi ke m te swiv reyinyon Zoom jodi a, gon bagay ki atire atansyon m. Nèg yo di, dan 48 èdtan, alarigè platfòm nan ka refòme nan fòm nòmal li. Se sa m te konprann. Men m gen yon baril m upgrade pou yon moun, paske mwen menm nan gwoup pa m nan, m kwè alarigè li gen 22 moun ladan l. M gen yon baril m upgrade pou yon moun ki 5000 dola, ki vin a 5000 dola depi samdi, li up, non, li upgrade dimanch maten, pou jiska mentnan l pa moute. Ki, kòman m kapab konvenk moun sa a ke baril li a moute avan 48 èdtan? Sa se premye kesyon an. Dezyèm kesyon an, m sot tande youn nan chanpyon yo di, an nou swiv avan ke nou motive. Èske mo swiv sa vle di se yon, e kòman m te kapab di, èske nou dwe rete obsève oubyen travay plis oubyen rete ann obsève senpleman? Se sa m ta renmen konprann. E mèsi pou moun ki pral reponn mwen an e m swete tou tout moun rete avèk espri dekip. Lè m di espri dekip, kisa sa vle di? Nan ekip, gen tout jwè ladan l e tout jwè yo gen enpòtans yo. Alò, ann ale vè lavan avèk sa ki pozitif. Ann sispann detwi moun avèk pawòl e avèk aksyon, men ann ale vè le wo. Mèsi. Mèsi zanmi m, mèsi. Ok, e m ap mèt reponn la Tèrèt? Ou mèt reponn, ou mèt reponn Calix. Ok, ban m reponn premyè kesyon an. E men kisa w ap fè, ale nan back office moun nan, si toutfwa w te voye kòb la nan Petronpay, verifye adrès Bitcoin ke w te voye kòb la pou wè efektivman si l koenside ansanm avèk adrès Bitcoin ki nan kont Petronpay lan. Byen, lè fini, w ap klike nan check transaction, donk ba l yon ti tan, lè w fini ale nan klike nan finans, klike nan depo, toujou refresh, tout sa, donk pou Bitcoin nan fini. Si w wè l poko vini, jis relax. Paske gon bagay k ap fèt la kounye a nan blockchain nan, y ap, ann di, valorize tout tranzaksyon ki gen, ann di, e frè ki wo yo, avan yo pase, donk, sou tranzaksyon ki gen frè nòmal yo. Donk, sa ka rive, donk, pa w la pa nan frè wo yo, li nan frè nòmal, donk, y ap vini, y ap valide l, kòb la ap gen pou l vini. Tou senpleman, di moun nan rete tann, menm jan w ap tann nan, donk, di moun nan tann, donk, e tout bagay, anfèt, lè tout bagay yo amelyore, donk, efektivman, pou kòb la vini nan Petronpay. Depi w te voye l nan adrès Bitcoin nan, sa l ap vini. Ok, sa se yonn. Pou dezyèm kesyon an, e ann di ke lòske m di swiv, e ann pran egzanp, m ap sonje m t ap gade yon fim ayisyèn, e donk e gon yon kesyon kòm ou t ap di, retire moun nan chomaj, wè, chomeko konsa, epi yo di moun, yo mennen moun yo yon pakèt kote pou y al eseye parabal sou yo. Pa kont, parabal yo pa bon, depi yo tire moun y ap mouri. Kounye a, si w te nan lye sa, epi w konnen donk tout moun ki vin lè yo tire sou yo parabal lan, li pa t ap mache, paske ou gentan gen dout ke pa ba l lan pa bon. Donk, èske w gon pwòch ou ki ta pral di, a la, m konnen y ap bay djòb, men yo di sèlman depi w vini, y ap tire sou pa bal la, depi w pa mouri, y ap ba w djòb. Èske ou menm ki gen dout nan sa w t ap mennen zanmi an ale, donk, pou y al tire sou li nan pa bal la? Asireman non. Paske, donk, ann di ke nou vin gen dout la. Dout lan, kilè l pral rezoud? Sèt konpayi ap fonksyone, tout bagay ap mache la, oke, men nou gon dout la. Nou fò nou pa met sa de kote. Dout lan li menm l ap rezoud, se premye lòske nou fè retrè. Men nou poko fè retrè la, nou pa ka ap envite moun nan biyis lan. E sa fè m di nou se, fò nou fran, fòk nou fran ak tèt nou e fòk nou sensè, oke? Nou pa ka ap envite moun la, paske biyis lan pa pou nou, nou pa ka ap fè prezantasyon pou n ap di moun vin envesti nan Petronpey. Donk fòk nou jistifye sa mesye yo di an. E ki si yon moun ta di m èske konbyen tan ou ka swiv toujou? M t ap di yo swiv premye, ann di premye jou nan mwa donk ki k ap vini an, epi swiv 15 pou wè si sa ap respekte ankò e apati de sela, donk envite moun nan biznis lan donk pou fè kòb. Se sa m t ap di. Ok, good. E se repons sa ke m bay. Lè m di swiv, se sa, donk pa vin mete moun nan biznis lan pandansetan nou gen dout. Tann tout bagay rezoud, lè fini envite moun nan konpayi an. Good, m dakò. Pozitif. Anfòm. Mèsi, bòn nwi. Pote nou byen, mesye. Ok, nou rete yon sèl moun pou nou fini. Nou rete yon sèl moun, Thompson? Wi, n ap pran dènye grenn moun. Wi, pran dènye. Kiyès k ap pran l? Ebyen, ban m pran l pou ou, Thompson. Pran dènye grenn moun nan. Pran dènye grenn moun nan. Non, monchè, m pa ka fè sa, monchè. Stenbe poko pran moun menm, non. Balon nan pye nèg yo wi, nèg yo mèt pran moun wi. Mwen m pale kont mwen la, e mwen ki te kòmanse. Ok. Eben, e, ay, ay, nou grenn moun n ap pran wi. Pran nenpòt moun, pran moun, pran moun mesye. Gon nèg la mwen renmen non, non l bay tèt li a mwen renmen l, pou sa e te mwen ki t ap chwazi m t ap pran l. Ebyen ou mèt pran l. Ou mèt pran l wi. Tèt li mwen pa kyè. Ah bon? Ebyen ann ale non, pran l non. Bon mwen se mwen si m ka pran l. Ap gen anpil nèg ki ta chanje non nan zoom nan, e k ap pete mwen pa kyè. Bon, ban m chache l pou ou, ban m chache l pou ou. Ou di misye rele mwen pa kyè? Yes, mwen wè misye. Mwen pa kyè, ouvri mikwo non chanpyon. Bonswa mesye kòman nou ye? Bonswa, bonswa mwen pa kyè, kòman nou ye menm? Byen gras Bondye, e m salye nou. Donk jan jan ou wè m di nou m pa kyè a vrèman m pa kyè. E maten an m leve, m al travay. M pa t vrèman gentan gade kont mwen. Men m gen fiyèl depi nan travay la yo nan travay la tou yo vin kote m yo di sa k pase? M poko ka touche non. M di oh! E m gen seri de fiyèl ki sitèlman nenpòt ti bagay ki pase yo ka ba tèt yo pwoblèm. Epi m di, bon, sa k pase? M di tann m ap soti pou m al wè. Paske m panse yo te ka konekte sou kont lan, yo pa refresh li, epi kòb la poko moute. Lè m soti vrèman, m wè kòb la poko tonbe. Men m pa kyè paske m gen yon baril 5000 m te vle aktive jodi an. E m ta fè, m ta jwenn kòb la jodi an pou m aktive l. Epi lè m soti, m di kòb la poko tonbe, se vre. Men aprè lè m reflechi, mwen m toujou di sa. Petronpey ka rete yon lè vrèman li bay pwoblèm. Men m toujou di tout fiyèl mwen sa, lè, li poko lè a. Lè a poko rive. 2021 an li poko prale. E m di sa avèk san enkyetid, li poko prale. Petronpey ka ale vre. Men lè n ap fè lojik, imajine nou, CO a, jan li ekspoze tèt li la, mesye, devan 143 peyi anviwon. Èske nou panse li ka nik rete konsa? Epi li disparèt avèk tout kòb moun yo. Jan li ekspoze tèt li la, kòm reprezantan Petronpey. Mwen m abitye pèdi nan biznis an liy deja, menm jan Aven 14 di l. E depi m parèt nan, lè w parèt nan yon biznis an liy, depi w abitye fè l, biznis ki vrèman mafya, w ap deja wè se yon mafya li ye. Si w ap pran chans ladan, w ap pran l. E si w pèdi tou pou pa kyè, konprann? Men Petronpey, lè m di m pa kyè, pa paske m abitye pèdi, non. Men paske m deja konnen m poko ap pèdi. Lè a poko rive vrèman. Konprann? Lè m bò midi, tout moun ap rele anmwey, mwen se tchèk kòb mwen m ap fè pou m aktive baril 5000 mwen. Se sa. Paske m konnen Petronpey ap kontinye. Ok? Donk e sa k fè m di m pa kyè. E fiyèl mwen yo tou, m jwenn anpil fiyèl ki rete pozitif. M gen yon moun ki fèk aktive yon baril 2000. Li rele m li di m bon, kisa k ap fèt? Li di si pou m pèdi, m pa ka goumen kont pèdi an. E si pou m fè kòb la tou, m ap fè l. Li di enben m ap rete trankil. Pou sa tou m gon fiyèl se jèn la l fè. M gon fiyèl ki gentan al nan jèn pou l pa pèdi kòb li a. Donk, m panse yo sou liy lan la, m ap mande pou tout moun ki nan Petronpey rete pozitif. M wè gen moun ki gentan fè videyo lage sou YouTube, ap di moun pa envesti nan Petronpey ankò. Pito nou di moun nan swiv, menm jan Amen 14 di l. Nou poko ap fè videyo pou ap di men Petronpey gentan skame, bagay. E Ayisyen gen mès sa nan tèt yo twòp. Sa pa bon. Ann swiv pito. Paske pou jis kounye a, biznis yo souvan lè y ap skame, yo toujou ap bay pawòl. Men se pa le ka de Petronpey pou le moman. An nou swiv, n ap tann premye, n ap tann 15 pou nou wè. Menm jan Amen 14 di l, si nou gen moun ki an atant, kite yo an atant anvan nou mete yo. Si nou pa menm jan ansanm avè m, men mwen depi m gon moun ki vini, m toujou eksplike l. Biznis an liy se 100 pou 100 risk. 100 pou 100 risk. Ou ka pèdi. Envesti nan sa w konnen, si w pèdi ki pap deranje w. Ok? Donk, depi w nan Petronpey, ou pa ka goumen kont sa w pa ka di. M toujou di tout moun sa. Ou pa ka goumen kont yon bagay ou pa gen pouvwa sou li, ou pa gen pouvwa pou defè. Si Petronpey prale ou deja ladan, enkyetid ou pa ka fè l pa ale. Rele anmrey, ba parenn pwoblèm, pa ka fè l pa ale. E si l ap rete tou, l ap rete. Ou konprann? Moun ki gen pouvwa sou Petronpey la, l ka deside, l pa ale, bagay, men ou sou nan Petronpey. Ou envesti yon kòb, ou sèlman yon senp envestisè. Enkyetid lan, touye tèt ou an, pa ka fè w pa pèdi kòb la. Jis trankil, oke, kalme nou, n ap swiv kòman bagay yo ap dewoule, epi pou nou kontinye fè lajan nan Petronpey. E m garanti nou, si Petronpey prale, se pa nan ane sa. Nan di m te di nou sa. Mèsi paske nou te pran m mesye. Bòn nwi tout moun. Ok, mèsi zanmi m, nou kontan. Zanmi m yo, nou menm ki te la depi 7 è, li deja 8 è 36. E se te yon zoom espesyal nou te fè pou nou te kapab eksplike nou ki sa k te pase, de fason pou nou te kapab, nou dwe pou nou, men sa nou dwe, nou dwe pou nou chache enfòmasyon pou nou kapab travay ansanm. Nou dwe w respè, men ou menm tou ou dwe nou respè tou. Lavi a se vice versa li ye. Ok alright nou kontan pou nou te ansanm avèk ou aswè a. Nou prale men gon bagay map fè nou kòm remak. Zanmi m afè 1000 gwoup WhatsApp la li bay anpil pwoblèm. Si nou tout te sou yon sèl gwoup Telegram nou tout tap vin mesaj la ansanm. Gen moun pou jis kounye la poko konn sa kap pase a. Gen moun pou jis kounye la poko gen jwenn mesaj la. Paske yo nan yon seri de gwoup WhatsApp ki ekstrèmeman egzile. So, sa nou bezwen fè kounye la, nou pral oblije ranje bagay yo. Mesye dam, pandan n ap grandi, n ap grandi avèk disiplin, n ap grandi ansanm avèk lòd, e an menm tan tou, n ap chache posiblite pou nou kapab mete plis disiplin nan sa n ap fè yo e pou nou kapab fè plis siksè. Mwen salye nou ankò, mwen salye tout chanpyon yo jodi a ki te fè tout jounen an, ki t ap chèche enfòmasyon, ki te nan tout Zoom yo, ki t ap, nou t ap kominike, nou fè plizyè Zoom pandan jounen an pou nou te kapab pote sa ou wè nou pote pou ou aswè a. E se yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Kisa w gen pou fè? Si toutfwa ke w gen yon zanmi w ki pa t la aswè a, hey, rele l, pale avèk ou. Yon fiyèl ou ki pa t konnen, di l men kisa k pase a. Di l byen sa k pase a, de fason pou anyen pa dekòde. E ankò, gen anpil moun ki te rele m jodi a, m di nou ankò, sorry m pa t retounen nou oubyen m pa t call nou back, se paske te gen too much pou n te kapab prepare pou n te fè. E sesi, demen swa ankò, n ap tann nou ankò nan yon lòt fòmasyon e mwen si tou ke nou kapab jwenn lòt adisyonèl enfòmasyon pou nou pataje ansanm avèk ou. Se yon plezi pou n te avèk ou aswè a, nou kontan nou di w bòn nwi epi rete pozitif, ann al travay pou nou fè siksè. Mèsi bokou. Se zanmi w Jean Lataya. Bon, nou sanse fini la, n ap tèmine la pou se swa. Jan di la, n ap tann tout moun yo demen si Dye ve. Mèsi lefèt ke nou te patisipe, nou menm ki te vini la. E n ap fè mesaj lan pase jan nou di an. N ap tann nou demen si Dye ve an foul. Nou espere ke demen si Dye ve ap gen anpil moun ki vini nan training nan tou pou yo ka konn plis enfòmasyon. E m swete ke aswè la anpil nan nou n ap gentan fè eksperyans pozitiv de konpayi an. Moun ki deja gen moun ki gentan fè e aktive kont, renouvle. Men anpil nan nou ki t ap renouvle poko. 5000 dola la. Anpil nan nou ki potko fin finalize, m espere ke chanjman sa yo fèt aswè a, tout bagay yo a kite pou nou la. Epi demen se jan pataje eksperyans pa nou, epi n ap di ok, bon, nou swete sa. So n ap kite nou la, n ap swete nou bòn sware, epi n ap rankontre demen si Dye ve. Rete pozitif, epi nan Patreon Pay, you know it, we never stop building. So ann kontinye, ann kontinye. Mete Philippe pou mwen tanpri. Le nouveau diamant. Nou renmen anpil. Alright. Tout moun la. Tout moun la gen dwa o diaman. Jwe Philippe pou nou. Tout moun la gen dwa o dyaman. Let's go! Computer gen Philippe. Never stop building, never stop building. Never stop building. Let's go. Pa enkyete nou. Konprann, nou fenk kare nan biznis. Yeah. Pa enkyete nou. Konprann, tout rèv nou yo nèt, nou dwe reyalize yo. Bon, sa zanmi an sot di a vrèman enteresan e mwen pa kyè. Misye di se poko lè a pou l kanpe. Efektivman, dèyè milyon dola m poko fè l, wè l poko ka kanpe. Yo, men, brother, ou merite yon barik 99 wi, men. Ou yon barik 99. Nou pa nan barik 99 ankò. Barik 249 kounye la ki alamòd. Bon, mesye Mene, pandan n ap di sa, sèlman m swete nan chanjman, nan refòm konpayi an pral fè a la, m ta swete l di, ok, si moun ap pede fè retrè, ann di 25 dola konsa, ban m retire 25 la, 50 la. M swete l pa retire yo. Se sèlman sa m swete. Fò l kite yo, li mèt kite yo. Li mèt kite yo. Se gen de moun sa 25 la li ka kòmanse. Paske mwen menm mesye a 25, a 25 li kòmanse, m pa ka di pou retire yo. M swete sa, m swete yo pa retire yo. Ban m Philippe mwen. Jwe Philippe pou nou. Ban m Philippe mwen. Welcome Diamond, welcome Diamond, welcome. Wow. On ti gason 18 an wi mesye dam. Wow. Eske nap pataje poll la paske m wè poll la monte la, sa yo tap di a e pa sa m wè non mwen menm. Men ban m wè, men poll la men sa l ban mwen. Li di m USA 154 moun 21 20 pousan. Li di m konsa ke Canada 35 moun 4 pousan. Eske e vre? Ayiti 130 Ayiti 136 moun 17 pousan. Chili 302 moun 39 pousan. Chili premye, gen lè kote ki dezyèm nan se Etazini, e sa wi, twazyèm nan se kote yo di konsa ke, waw, di Brezil gen 78 moun 10 pousan, 55 moun se 7 pousan se pou Repiblik Dominikèn, bravo, epi ankò 1 pousan Bahamas, 7 moun, epi Ajantina 2, 2, 2 moun, 0 pousan, Meksik 0, 0, pa gen, so far, Mesye, pa konn sa k ap Non men Jim, men sa, men sa gen Jim, Jim men sa gen. Non, non, Luma, Luma, m ba w gen jodi a paske Kanada li menm tèlman poze, li pa gen enkyetid, li pa bezwen vin la. Men etan done Chili twò enkyete, li anvayi nou la. Felisitasyon Kanada, nou wonfle yo ankò yon fwa de fwa aswè a. Felisitasyon. Wè, pito se te yon lòt peyi omwen ki te rive nan nivo Chili te rive a m t ap dakò avè w. Men Chili bwòdè. Non, nou pa gen enkyetid, nou pa bezwen vin la nou menm. Ok Canada poze, poze. Non, pa gen afè enkyetid la, yo ba. Rezonè monchè, kot pastè Fritz menm? Kot nèg yo menm? Gad yon koze. Mezanmi, men lòt bagay m t ap di. Felisite Canada, m felisite Canada Wi, ok, m felisite Canada. Bon bagay m t ap di. Mwen ta swete Zoom nan toujou gen 1000 moun chak fwa n ap fè l. Pou Facebook la toujou plen moun. Ou pa jwenn sa. Ou pa jwenn sa, Luma. Moun ki te vin pou la premyè fwa yo kontinye vin toujou. Ann avanse, bon mizik. Pandan n ap pale mesye, eske nouvo diaman an la? Nou pa mande l sa menm non. Oh yes. Nan e demen swa n ap pran. Demen swa. Jean, Jean, avan w fèmen, Jonas, èske Jonas la oubyen li pa t la? Jonas te la wi. Ou fèmen Mereye a wi. Bon, an nou ale. Ebyen an avan non, an avan. Talè mesye, banm gade si m wè Jonas fou non. Ok. Nan ki paj Jonas te ye menm? Nan dizyèm paj la? Mwen lage videyo a, mwen lage videyo a wi. Lage videyo a papa. Demen swa n ap bay Jonas. Jonas unmute tèt ou. Oh Jonas la kanmenm. Jonas la, l ap di yon mo. Jonas, Jonas co-host. Chanpyon Jojo. Mezanmi, nap ale. Jonas pa la, mesye. Nap pran Jonas demen si Dye ve. Demen swa nap pran Jonas. Demen swa se Jonas avèk Philippe. Jonas ak Philippe demen swa. Philippe demen swa ap pale nan trading lan. Anben, ann lage cha a non. Lage cha a non pou n ale. Oh, apa mizik mwen pa jwe. Ah. Pa vin banm sa tande, m pa pran lanmò non. Pataje son an Sten. Li se pran son, li lage picture a, li kenbe son an pou kò l. Epi l ap danse. Pataje son an Sten. Misye ap danse sèl pou kò l wi frè m. Stembe ou pa pataje son non. Ok, bonne soirée à tous. Bonne soirée, frè m, pou Kòm se ou menm sèl ki t ap jwe, pou tèt ou t ap jwe, pa gen pwoblèm. Mèsi, bonne soirée, frè m. An nou pa t wè l? Sorry. Nou wè l, monchè, men se ou sèl ou k tande a fò, frè m. Ah, Ou danse a fò pou kò w? Bonne soirée, frè m. An men 14 te mande m kontwòl konpitè a, m te ba ou l wi. Si w pa t fè anyen ladan l, li pa fòt mwen. Non, m ale pou m pataje son an, m ale m pataje an di son an, m pa kapab. Ah bon. Ou tande a fò pou kont ou gason, pa gen pwoblèm. Ebyen mezanmi bòn nwi. Pase bòn nwi, n ap kwaze demen si Dye ve mezanmi. N ap rive pou nou demen si Dye ve. Pa gen pwoblèm gason m. Bòn nwi. Bòn nwi lidè yo, bòn nwi, bòn nwi. Bòn nwi zanmi m yo.